Aspè li. E sa t fè m souvan pale de Muscadin, Jacky Salomon. Se paske se pa fòseman gwo mwayen Muscadin genyen. Men sa pa anpeche ke l bay rezilta nan Nip. E s on verite. Gen nèg ki souvan di, oh, ou menm, bagay, w ap sipòte Muscadin k ap fè deriv ki deriv. Bon, s on peyi k an deriv. Ou pa s on peyi k plonje nèt nan labou. Mwen, lè w wè m di w peyi a bezwen 10 Muscadin, m konn poukisa m di l wi. Chantal François, si w se bon moun, ou pa nan gang, ou pa nan vòlò, ki pwoblèm ou genyen? Ou ka denonse. Tande wi. Si pa egzanp nèg la fè abi, kòmsi pete bal sou inosan k pa konn anyen, ou konprann? Kòmsi ti jèn ki leve nan zòn nan, piske nèg la pa renmen fòm tèt li, li tire l, sa n ap denonse l. E mwen menm TT m ap premye denonse l. Enterè Jérôme, paske m pa nan deriv sa yo. Men si nèg la se bandi ke n gen evidans, eleman li lage atè, poukisa m repwoche l la? Oh, dwa imen, sesi, alòs, dwa imen menm la Matisan n pa ka ale? Dwa imen, ou pa ka mache Pòtoprens, se nan blende pou w ap fòse kouri kache? E menm blende a menm, sa depan nivo blende a. Gade sa nèg yo fè Eric Jean Baptiste. Sa vle di ke mwen menm, si yon nèg pa egzanp, w ap kritike Muscadin paske misye deside pou l di w Nip la l ap bay li kòm simetyè pou bandi, epi w ap kritike l pou sa, m wè w pa fin bon moun. Se konsa bagay lan ye. M wè w pa fin bon moun paske mwen m panse jodi a nan eta Ayiti pouri a n bezwen plizyè Muscadin. Plizyè Muscadin. Yon fason pou n di w ke omwen, bon m di w, menm si w wè tout chèf gang ap fè pil rara nan Pòtoprens, depi yo met tèt nan direksyon sid, yo panike. Depi w wè yo met tèt nan direksyon sid, yo panike. Menm si yo pran chans, yo ka ale, paske sa ka rive. Paske Muscadin pa omniprezan. E pa le Senyè li ye. Li pa omniprezan. Sa ka rive yo travèse. Sa ka rive Muscadin yo travèse ke l pa gentan gen eleman enfòmasyon. Sepandan, lasosyete, nèg la, li konnen se yon chans ke l pran sou vi l. Paske l di ben, li prale nan Nip, oubyen l prale nan Gran Sid. Men sa ka rive l pa retounen. E de fèt gen yon pakèt vre kale k pa retounen. Paske gen bagay ki pase, kòmsi ti bagay ke n genyen, ou konprann, medya okouran ki pase, epi a, yo fè tole. Men gen anpil lòt ki pase n pa konnen wi. Off mic, off camera, gen lòt ti bagay ki pase. Tankou w wè sè Nancy la yo pran avanyè la, sè Nancy rete vivan. Se paske gen de detay ki pa t genyen. Ou konprann? Kounye a bagay la gentan fin medyatize, fè tole, yo oblije, bon m kwè, oh, gen avoka k al desann anba k al defann wi. E gen yon avoka wi. Yon avoka, m a ba nou non li. Men pa nesesè, talè nèg yo a fache kont mwen la. Men gen yon avoka k al defann sè Nancy. E sè Nancy, sè ou nou se sè Nancy? E sè Nancy nan vilaj la, e ki te gen pil bagay. E pa ti, bon m poko montre n bagay ki sou videyo, ki sou telefòn sa non. Hein, sè Nancy, komisè Muscadin te kenbe l. Bon, bagay nou wè sou telefòn sè Nancy, se yon bagay tèt chaje. E pa ti koze non, papa. Lè w wè yo sou Facebook ap takle n konsa, kreye fo kont, vin defann gang, vin defann bandi, nou panse se blag? Se pa blag k ap fèt non. E pa ti koze t sou telefòn sè Nancy. Men piske bagay la gentan fè tole, etsetera, bagay sa yo, epi bon, yo voye dosye a aktyèlman nan kabinè denstriksyon. Donk sè Nancy, li nan kabinè denstriksyon. Y ap tande li, men e pa ti koze. Donk se yon peyi difisil. E nan fè nwa pi bon Ayiti lib. E ou sou zen ou menm. E ou sou zen. Donk Kenson Noël. Donk jan Ayiti vin ye la, an reyalite la sosyete, Pierre Mackenson, m panse ke Dam Mercure, nou bezwen e wi, n ap vanse, kontinye sipòte pwojè a, paske n bezwen fini avè l, se yon gwo pwojè, jan m di nou an, nou deja kòmande machin nan a kredi, men nou poko fin genyen tout mwayen, donk kontinye sipòte l. Paske, se sa, se yon BA n ap poze. Mwen men sa m te vle wi. Malerezman, te gen anpil tole t fèt sou sa. Se yon kòmansman n t ap fè avèk Muscadin. Nou t ap kòmanse sou Muscadin e pou n kontinye. E n ap fè sa. N ap kreye, kòmsi n ap kreye estrikti pou sa menm. Paske mwen m di nou m pa pral kandida. Nèg pa bezwen ap takle m m p ap kandida mesye. Pa panike m. Kite m fè travay pa m nan. E gen anpil frap m ap jwenn, se nèg ki pè, ki panse m ka kandida. M p ap kandida mesye. Bondye voye m gon mikwo pou m pale ak peyi a, m p ap kandida. Donk si kite m, pa takle m mesye, kite m fè travay pèp la. M p ap kandida. Donk se yon lansman, se yon ti bagay ke n t ap eseye fè la. Nou t ap kòmanse a Muscadin, Paske fanatik TT yo, dyaspora a, yo kwè nan travay n ap fè a t pozitif e yo fè n kredi. Jiskaprezan yo fè n kredi. Nou te vle kòmanse ak Muscadin ke nou estime, daprè nou menm, pa pou tout moun, paske gen moun ki pa vle wè Muscadin, men daprè nou menm nou estime misye ap fè yon bon travay, epi nou vle sipòte l, nou vle fè yon jès avè l, nou vle onore l pou travay li. E sa t fè n te pran leswen n te di, wè machin sa, se pa pou pakè a non l ye, se pou Muscadin l ap ye. E de fèt se pou li l ap ye, l pa p pou pakè a. Men se pa sèlman Muscadin n te vize non. Kèlkeswa lòt nèg nou estime k ap travay oubyen fanm k ap travay, n ap pran desizyon pou n onore yo nan fason pa nou. Se yon fason pou n pou n ensite yo travay, pou yo fè bon travay. Donk lè sa a ou kounye a wè pil pale anpil epi nèg tante kraze, li pa bon. Li pa bon. Menm ou menm nan dyaspora a tou wi. Si n estime ke w ap fè yon travay ki rive sou moun, n ap mande sipò pou n onore w nan fason ke n kapab. Li pa bezwen anpil non. Se jès la t konte. Se pa milyon dola yon moun ba ou ki fè ke l se bagay non. Ou konprann sa m di w? Sa di, se jès la t konte. Apa m te la, m t ap fè ti bagay mwen la avèk ti telefòn mwen. Epi, gon bon maten, genlè mesye Valcourt te byen jere nèl ou. M pa konn jan l leve. Epi non aprè midi, l leve la, li pran telefòn li, li di pèp la, non, non, n pa ka. Jan te t ap pase la, fò n jere bagay yo. Epi l di fò n jere bagay yo, fò n achte materyèl, fò n achte ekipman. Donk pa pa ankenn blofè k ap di w oh nou gen bòs, nou gen moun k ap ba nou lajan. M di w sa deja, Nerline Valcourt, e li menm, ou wè mikwo n ap pale la, se inisyativ Nerline Valcourt li ye. Tout non moun ou wè k ap pase sou ekran la, se tout moun ki sipòte nan pwojè pou n gen ti ekipman n gen la ou n ap pale. E pa kenn bòs. E nou pa nan kenn blofè politik. Mwen m di n sa deja, jou gon nèg politik ki pwouve on chèk, menm on fich gaz ke l te bay TT, m sispann pale nan mikwo. Bon wè gwo defi m bay, men jan nèg pa vle m pale yo t al chèche l deja. Yo ka fabrike youn tou n pa konnen. E nèg isi tèlman fabrike, yo ka fabrike on fich la epi yo lage l sou rezo a wi. Men yo t ap tonbe sou fas. M di n sa, depi w wè se moun k ap fè mal. E wè moun kap panse mal pou mwen. E atansyon. E pitit Bondye m ye mèt la. E gen de bagay ou pa ka fè moun. Mwen menm m pa janm nan chita nan kenn diskisyon, reyinyon, bagay, planifikasyon avèk nèg lajan, nèg politik ap pale kòb. M pa pale bagay sa yo a moun. E de ou gade mwen m son gran nèg. M pa konn sa ou panse de gran nèg la, men m son gran nèg. Sa di gen de detay m Ayiti m pat genyen ti pwoblèm sa yo vwa pou jodi a. M nan kay ton Sam nan la, nou ka jere tèt nou. Ou konprann sa m di w? Donk, mwen menm son ti kout men n ap bay la repiblik. E sa t fè m pral pale talè. M gon pwoblèm la avèk dcpj. M fè, m voye yon voice bay Brun maten an, m di l pataje l ak nèg yo, ou wè m voye voice menm. Pase m pa nan kache, voye, voye, tire wòch kache men. M pa nan bagay konsa ankò. Jodi a peyi an difikilte, se jwèt tout ti vis li ye. Se swa w sa oubyen w pa sa. M pa ka ap mennen yon dosye la, m ap chèche yon avi de rechèch kont Izo chèf gang m pa ka jwenn. Ebyen Izo e zanmi dcpj. Paske depi avan yè sa mwen m panse dcpj t ap gentan lage yon bagay sou rezo a pou nou. Ebyen mesye bagay yo twò klè. Si nou nan kòkòday ak Izo fò n klè ak peyi a. Fò n klè ak peyi a. Paske gen demach n ap fè la. Ou menm nou chita Ayiti ap ranse gen bagay ke n pa konnen. Gen demach n ap fè la. Mwen bezwen yon avi de rechèch. M bezwen yon manda ke yo te lage dèyè Izo. M pa ka jwenn. Sa di pou lèzotorite ayisyèn Izo pa bandi non. Se yon peyi difisil. Ou wè peyi sa, se yon peyi, ou wè peyi sa vre. Freo Lambert monchè m ap tande w tande. Ou wè Nerline, li toujou ap di m TT ti koze ti sou konpa. Men ta sanble n ap kite bagay sa. Paske bagay sa fè tansyon moun monte yo. Paske kòman w ap travay pou yon sosyete, epi nèg ki swadizan la pou ta ede w, pou kolabore ak ou a, e yo k ap ba w kou nan do. Sa donk yon pakèt pa itil k ap manje lajan pèp la pou granmesi. M ap chèche yon avi de rechèch dèyè Izo m pa ka jwenn Nazaire Boucard tande koze. M ap chèche m pa jwenn. Se pa nòmal se tris pou peyi a. Un grand merci à vous. Eske n anfòm? Mèsi tout moun. Madam, Manmi Odette Jean, kòman w ye Manmi Odette? Pral gen 100 tan. Ah benediksyon. Madam Germane Pierre, kòman w ye grann Mimi wi. E granma Mimi. Fanatik malad de TT. Ou wè m di w TT son benediksyon. Lè w wè kounye a w bezwen etenn TT a. Yon benediksyon ou voye pou pèp la wi. E Manmi Odette, Manmi Germane Pierre, grann Mimi wi, Mimi Laplante. Li pa janm rate emisyon an non. Madam Erzuli, Erzuli, bon Erzuli a wi, Gonayiv. Madam Jean Marie, kouman w ye? Li pral gen 84 ans. Madam Jean Marie, Delma. Marie Guerdy Erne, kòman w ye? 83 ans li pral gen la. Ivana Gaga, kòman w ye? 94 ans li pral gen. Se yon ekip granmoun, e sa k fè w wè m refize blese granmoun sa yo paske se e pa de moun ki kouche lopital malad non, bagay serye wi. Poutèt TT wi. E pa de pwoblèm m ap jere la non. Ti granmoun k ap di TT, dlo nan je wi. Bon kriye a wi. Oh oh! Nou genlè panse TT a se yon bagay konsa konsa li ye. Yon benediksyon t la wi. Germain Joseph, kouman w ye Philadelphia? M salye Exou, manman PRR. Li pa janm rate emisyon sa non. Exou, m salye li. Yolène Louis Charles, kouman w ye? Li pral gen 89 an li menm. Ou genlè konn se blag. Gen madam Paul nan Boston, li pral gen 77 an la. Genlè panse blag ki la. Remy Février, 80 an depi Canada. Gen kèk bon grenn wi la. Reveran Pastè Benito, kouman w ye? Benito Charles, 90 an li pral gen nan Brooklyn nan la. Li pa janm rate TT. Ou konprann? Marie Ricile Joseph, li pral gen 87 an. Fanatik malad de TT. Manmi Mila, 94 an Manmi Mila gen. Pa janm rate TT. Sè Rancy Delva, kouman w ye? Donk, se pa blag k ap fèt la non. Manmi Janine Francillon, 91 an li pral gen la, la nan Mibalè. La nan Mibalè. Li pa janm rate yon segond nan TT a. Ou konprann? Madam Elvis Sterlin, kouman w ye? Madam Elvina Cius, afè pa n. My mom, how are you? Bon bagay nan Kanada. Madam Olga Sanon, 80 zan. Se pa blag ki gen la. Ou konprann? Sè Léonie, Rita Myrtil, li pral gen 79 an nan Jacksonville la la. Pou m site sa yo sèlman, se yon pakèt, yon dividal. Sa vle di ke benediksyon sa, ann pa bat pou n kraze l. Pa egzanp, gen Manmi Andrea Oriska ki gen 100 tan k ap tande n Spring Valley. Moun sa yo chak jou yo mete ajenou pou ap priye pou TT. Hein? Yvenithe Delva, 78 ans. Hein? Donk, madam e mesye Anilus Senatus pa janm rate yon emisyon paske yo kwè ke TT a se benediksyon li ye. Kidonk, sispann goumen kont TT. Mesye e madam Ernest Belizaire, kòman nou ye? Madam Juslène Belizaire, hein, madam Monique Sévère, hein? Fridji, pou manman Fridji, li pa janm rate yon emisyon. Sa vle di ke TT sa, mezanmi wo, ba l yon chans, ba l yon chans pou l bay granmoun yo, ou konprann, donk, bay granmoun sa yo, m pa ka fè yo mal. Yo priye anpil pou mwen, ou konprann, donk, ba yo anpil wi. M renmen granmoun yo, yo renmen m, yo toujou ap priye pou mwen, e se gras ak priyè yo ki fè ke m la toujou. Ou konprann, paske tèlman y ap ba nou frap, move je sou wout nou, e yo wè si e pa t priyè sa yo tou, nou te ka pran nan gwo konplo. Sa di, ba nou chans pou granmoun sa yo, pou yo rete konekte. Paske yo pa ka al Ayiti, Se sèl tete ou gen nan lè sa pou tande. Pou tande. Donk, sispann ap krache sou travay nou, atake n, ekri vye atik tèt anba. Tankou m wè gon medya t fèk parèt e sou mwen l bezwen. Kounye a sa k bèl la, kounye a l chèche de twa moun k ap mache pibliye atik li ekri anba pòs mwen. M bloke tout. Depi m wè yo m tou bloke yo. Ou kreye medya w. Ou wè m te kreye, m te kreye Trip Foumi, m batay jiskaske li pran, li pran plas li. Ou kreye medya w. Travay pou l ka fè non l, men w pa ap mache lage l anba pòs mwen. Chak piblikasyon m fè l lage ba li, m tou bloke moun sa ki lage l la pou li. Li p ap janm fè sa ankò. Bann parese. Ou bezwen kreye medya w pou l fè non. Degaje w, chèche non, travay pou medya w la gen non. E pa konsa non. Mwen m travay anpil pou n rive la. E 5 moun nou te gen la. Gen moun la k avè n e lè gen 10 moun wi, 20 moun wi. Ou konprann sa m di w? Ou wè jodi a la gad kòman bagay yo ap pase. Se travay nou travay bann parese. Nou pa p travay epi ap anmède moun. Ok. Bon, ann kite sa la. M salye nou tout. M renmen nou anpil. E se toujou yon plezi pou m avè nou. Mèsi enfiniman. Bon, ok. La sosyete, kòman nou ye? M sur ke n anfòm. Aprè midi a m deside fè yon ti pale avan m pale de lòt dosye sekirite. Kite m fè yon ti pale ak pèp ayisyen avan m al nan dosye izo, ti makak anlè a, bagay sa yo, lapolis. Kite m fè yon ti pale ak sosyete a. Paske m santi sa monte sou kè m. A m di nou m son nèg enspire. Kite m salye e Mizè Konba! M tande w wi Mizè Konba! E Mizè Konba! Monchè misye pale anpil koze wi, misye site non mwen. Misye apresye travay mwen, misye di pafwa m ap fè zuzu. Sa fò m pale Men mwen t pale kreyòl la pi kòrèk wi apa. Mizè Konba, m pale kreyòl la byen wi apa. Ou konnen, e de lang yo di n gen, e pa sa n t aprann lekòl. Yo di nou tout Ayisyen ini pa yon lang, se kreyòl, apre sa yo di n ke kreyòl ak fransè se de lang ofisyèl peyi. Enben, nou fè yon ti melanj. Nou fè yon ti melanj. Tania Joseph, ou bezwen m reve w, pa gen pwoblèm. Ok. Donk, Mizè Konba, m salye w tande. M t ap tande w sou Cosmopolite. M t ap tande w. Ou pale an bon koze, anpil bon koze. Kenbe la. Ok. Kite m fè yon ti pale ak pèp ayisyen an. Jodi a, m ap gade peyi Dayiti, se tankou yon manman oubyen yon papa t fin fè yon timoun, bon m di manman paske gen anpil papa ki fin fè timoun li epi t lage pye yo, donk li difisil pou yon manman fin fè yon timoun pou l lage pye l li menm, li difisil. Sa di fòk bagay la ta melanje nèt pou yon manman fè yon timoun, apre sa pou l lage pye l, pou l kite timoun nan l bliye l. Fòk manman sa e kè dasye, kè fè l gen. Men m wè Ayiti e tankou se yon manman t fin fè yon timoun, manman an chwazi abandone timoun nan. Dezole. Se konsa m wè peyi Dayiti jodi a la, se kòmkwa peyi a abandone. Men atansyon, si peyi a abandone, kiyès ki abandone peyi a? Se pitit peyi a. E pa sa? Se pitit peyi a ki abandone peyi a. Poukisa pitit peyi a ta oblije abandone peyi a? Enben, m panse ke se petèt kondisyon ki pa reyini. Kounye a, tout moun oblije, tout pitit peyi a oblije abandone l. Men èske l ta dwe konsa? Non, li pa ta sipoze konsa. Sepandan, mwen rete, m ap gade, m ap obsève, swadizan otorite nou yo, pitit peyi a tou, men ki pa sansib pou peyi a. Paske lè w sansib pou yon bagay, ou envesti ladan l. Ou envesti tan, ou envesti konpetans, konesans, kapasite, ou envesti lajan ladan l. Paske w sansib pou li. Nou gen yon pakèt dirijan, pandan ke se lajan, gade pou wè sou ekran la pou wè, sa se kòtèj Ariel. Mèsi a ti jèn jounalis, m kenbe ti videyo sa, m kenbe l la, m tou kenbe l. Gade, gade wi, sa se kòtèj Ariel Henry. Gade sou ekran pou wè. Kòtèj Ariel Henry k ap pase la. Ou ka reflechi. Sa vle di ke otorite yo nan peyi a, y ap benefisye tout lajès peyi a ofri yo, men yo pa sansib pou peyi a. Lefè ke yo pa sansib pou peyi a, y ap tann yon sovè, y ap tann yon mesi k ap vini pou vin delivre peyi a. Men l pa lòt ke Tonton Blan. Alòske lè yo pran mikwo anpil ladan yo, y ap denigre Tonton Blan wi. Men yo wè ke pou peyi a sove, se Tonton Blan ki pou vin sove peyi a pou yo. Alòske Tonton Blan gen peyi pa l li menm ke l ap goumen ak li. Paske atansyon, Tonton Blan kapab ede, men Tonton Blan pa ka vini kòm sovè pou l vin delivre peyi w ke w fin kraze. M vle n konprann sa pèp ayisyen. Ou pa ka fin kraze peyi w, ou pa ka fin mete ensekirite nan peyi an, ou chase klas mwayèn nan, ou chase klas ekonomik lan nèt, ou chase klas entèlèktyèl la nan peyi an, epi kounye a w fin, malgre w fin chase tout moun sa yo, ou rete nan peyi a, w ap jwi de peyi a, gade pou wè m di w sou ekran kòtèj Ariel Henry. Kontwole kantite machin ki nan kòtèj Ariel Henry. Poze kesyon kounye a, kisa Ariel Henry itil peyi a? Poze kesyon, poze tèt ou kesyon sa a. Gade ekran an pou wè. Gade kantite machin, kontwole pou wè kantite machin ki nan kòtèj Ariel Henry. Epi di tèt ou men, kisa Ariel itil peyi a? Paske fò w kesyone pafwa, poukisa tout lajès sa yo? Kisa, a ki enterè? Paske n ap chèche konprann. Mentnan, ann gade. Otorite a nan peyi an, li gen 4 telefòn, li gen fich gaz, li gen premyè, dezyèm rezidans, li gen, li full sekirite, pil polisye, pil nèg ak gwo zam ki nan do l. E gen k ap dòmi nan otèl, yo di m plizyè minis la k ap dòmi nan otèl. Yo pa dòmi lakay yo, se nan otèl y ap peye 200 dola, 150 dola, 250 dola pa nwi. Lajan peyi a. Hein? Y ap dòmi nan otèl, y ap peye gwo lajan. Yo nan plaj, kòm kounye a ba yon ti kras melanje. Yo tout kote. Yo plen ti mennaj, ti boubout, k ap fè yo yon pil òf, bagay k ap fè yo tèt yo cho, k ap depanse lajan pasi pala. Alòske yo pa renmen peyi a. Yo pa renmen peyi a. Paske lè w renmen yon bagay, ou envesti afon ladan l. Majorite la ki se dirijan, yo gen yon rezèv, yo gen yon lòt bagay y ap panse. Paske moun sa yo, menm lopital yo pa ede konstwi nan peyi a. Tande byen wi, moun sa yo, menm lopital yo pa ede konstwi nan peyi a. Bon, ann imajine, Ariel Henry se yon medsen. E se pa kòmsi paske n pa renmen Ariel, yo, m aprann ke misye se youn nan trè bon medsen peyi a genyen. Ok. Ès kisa w wè Ariel fè pou lopital jeneral? Se yon peyi difisil. Ariel Henry, il est médecin. E misye gen konpetans pou sa l etidye a. Kisa w wè Ariel Henry fè pou pi gwo sant ospitalye peyi a? Ou wè l fè yon bagay pou li? Jis yon ide pami dè milye. Sa vle di ke yon pakèt nèg k ap manje lajan peyi a, hein, ki ap fè tout bagay nan peyi an, men ki pa renmen peyi a. Paske lè w renmen yon bagay, ou envesti pou li. E malgre tout lajès ke yo benefisye de peyi an, y ap tann yon sovè k ap vini pou vin delivre yo. Mesye Leblanc, ou poko janm wè nèg politik k ap pale? Yo di w bon, wi, n ap tann blan la, nou gen pou n chita ak blan la, n ap tann sa blan deside. Kisa w panse blan pral deside pou peyi w? Di mwen. Bon, lè nou entèvni, make, note sa, note sa, lè n entèvni pita pou n reponn mwen sa. Kisa w panse blan pral fè pou peyi w? Blan gen peyi pa l. Blan kapab toujou kolabore. Dayè, se pou sa n gen ladiplomasi. Kapab genyen patenarya ki egziste antre plizyè peyi. Sa egziste. Se ladiplomasi. Se poutèt sa yo nan chak peyi yo gen reprezantan yo nan peyi pa w la. Sa vle di ke an tèm de negosyasyon diplomatik, kapab gen de bagay ke nou pataje, men èske w panse blan li menm, li pral vini epi li fè peyi a, li refè peyi w ba ou? Men peyi a pa pou blan, se pou ou l ye. Kounye a, si w vle vann peyi a ak blan an, se pou w di, se pale avè nou klè. Non, pale avè nou klè. Si w vle kounye a vann peyi a ak blan an, eben nou dakò ke ti bout tè sa e pou blan l ye. E si l pou blan an, bon, bay blan. Apa avè m sot Matinik la, m ap gade bèl bagay nan Matinik. Eben, e sou kont fransè l ye. Sa di, si w wè peyi a kounye a, nou pa endepandan ankò. Pa endepandan, se yon gwo tèt chaje, men si w wè n pa endepandan ankò, pale avè nou klè, di bon ti peyi sa e pou ameriken l ye, oubyen pou fransè l ye, pou kanadyen l ye, epi lè sa n ap konnen ke nou se yon teritwa ameriken, nou se yon teritwa fransè, nou se yon teritwa kanadyen. Kidonk lasosyete, bon m di nou yon ti bagay. M panse ke kapab gen eleksyon nan peyi a yon lè, m pa konn ki lè. Men sa ka rive gen eleksyon nan peyi a. M swete ke nan eleksyon k ap genyen, lè ap genyen an, bon m di nou yon ti bagay, m priye nou an gras. M poko ka di nou, wè m di m poko ka di nou, paske sa ka rive pi devan, mwen sigjere yon moun ke m estime ki petèt ka ede, men pou lenstan m poko wè. Fò m klè avè nou. M ap swiv tout moun, men mwen m p ap kandida. Sepandan, bon m di nou yon ti bagay. Kòmanse pa panse ak bagay sa yo. Al vote yon nèg paske l ba w 1000 goud. Se konsekans 1000 goud la w ap peye la jodi a, pèp ayisyen. Se konsekans yon nèg w al vote pou yon pla manje w ap peye jodi a, si w pa t konn sa. Paske bon m di w sa si w pa t konnen. Lè w al vote yon nèg ki gen yon manda katran oubyen senkan, si w mal vote, sa di w riske pase katran ap soufri. E apre katran, w ap kontinye soufri. E se rezilta sa n ap peye jodi a. Nou gen plis pase n ap soufri lontan nan peyi a. Men kisa n konstate? Chak jou t pase, soufrans la ogmante. Tande wi, chak jou t pase, soufrans nou ogmante nan peyi a. Alòske an reyalite, poukisa n vote? Kesyon m poze nou, poukisa n vote? An règle jeneral, nou vote yon nèg oubyen yon fanm paske nou estime si n vote entèl, sa ka rive gen yon ti kal chanjman. Se pou sa n vote. Hein? Sa vle di ke, wi, Pierre Raymond, tande byen, si n vote, se paske nou vle yon ti kal chanjman. Nou di men non, nou wè la pa gen wout. Nou wè la gon pon ki pou travèse la nan Leyogàn. Nou di, ou wè la, fòk gon bagay, fòk gon ti plas piblik ki fèt la. Ann vote nèg sa, m panse l ka itil. Alòske w vote nèg lan, lè l rive premye sa l fè, li pa t gen kay, li chanje kay. Li te rete nan yon ti kote wi. Oubyen li gen dwa te gen kay li nòmal wi. Epi l gentan estime ke l pa ka rete nan zòn sa. Michel Roy, tande wi. Nèg la te gen kay, m sonje sa te rive avèk Pierre Vanner. Vanner Pierre, kote mouche? Vanner Pierre, ansyen minis edikasyon. Misye te rete la nan Dèlma 40 B a. M te konn kote. Misye rete nan ti apatman la. Dèlma 40 B. Byen rilaks wi la. Yo annik nome misye minis. Pow! Tande wi. Tande wi Kenoldo. Yo annik nome misye minis edikasyon. Gon zanmi m la ki gen dwa ap ri la l ap di bagay sa. Yo annik nome misye minis edikasyon epi l gentan estime l pa ka rete 40 B ankò. Se yon peyi difisil. Kounye a sa k pase? Epi misye annik leve yon bon maten la, se gade yo gade wè misye bwote tout bagay nan kay la nèt. Kounye a l gentan pa ka rete 40 B, l al rete anlè anlè Petyonvil. E la l al rete. M pa menm kwè l fè, m pa menm kwè l fè yon bon 6 mwa minis, epi l pèdi djòb la. Kisa k pase kounye a? Kisa w konprann? Alòske, Vanner Pierre, si w te rete la nan 40 B a, kòb yo ap peye w la, ou te kapab sanble li. Si nèg yo revoke w, men omwen w gen yon ti bagay, epi w gen sousi ke w pap genyen, kounye a si w bezwen al fè yon bèl kay nan peyi w, ou ka fè l. Kòm anpil nèg lè yo pase nan pòs yo tou, yo gentan jere tèt yo, men ou pa t bezwen al depanse tout lajan sa a, paske w te gentan estime w pa ka rete 40 B, alòske kote w te la pa t gen anyen. Sa vle di ke, ekoute la sosyete, nèg la otomatikman w ba l yon pòs de responsabilite, premye sa l wè se chanje tèt li dabò. Men l pa rann li kont ke. Pòs yo ba li a se ede yo ba l pou l al ede. Pa gen ankenn nèg k al ede vre. Nèg yo al ede tèt yo. Pa gen nèg k al ede vre. Bon, mwen menm aktyèlman la si gon nèg m wè k ap ede, se Muscadin. Ko, bon, ou mèt nou di m sa w vle. Si m wè gon nèg k ap ede peyi a la pou lenstan, li rele Jean Ernest Muscadin. Komisè gouvènman Miragwàn nan. Ou mèt fache, gen nèg gen dwa move la e chèf yo ye. Sou bil nou mesye nou pa itil anyen. M pa di w m bezwen yon avi de rechèch pou Izola, dcpj pa janm ban mwen l. Frederick Leconte pa janm bay li. Sa di, pou Frederick Leconte, Izo pa bandi non. Se mwen wi k ap fè bouch mwen fè mal, k ap kritike Izo. Pou Frederick Leconte, pou lapolis, pou la dcpj, Izo pa bandi non. M pa di w m bezwen yon avi de rechèch pou Izo m pa ka jwenn. Pandan m ap pale la, gon sèl grenn nèg m wè k ap travay nan peyi a li rele Muscadin. Ke w vle l, ke w pa vle l. Sa di misye montre w se pa lajan, se pa kòb y ap peye l la. Se sèvis li vin bay. Jezikri, nan pasaj li sou latè, li pa t gen, malgre tout privilèj ke l te gen, li pa t konsidere l kòm yon wa. Li te di l se yon doulos. Sa vle di l se yon sèvitè. Li la pou l sèvi pèp la. Konbyen doulos ke nou gen an Ayiti? Konbyen doulos nou gen nan peyi a? Konbyen doulos, konbyen sèvitè ke nou genyen? Alòske nèg yo fè je yo chèch lè yo nan medya. O n se sèvitè pèp la. E nou se sèvitè pèp la, nou la pou n sèvi. Sèvi ki bò? Bon li k men nèg la depite pa w jodi a, demen l chanje machin, demen l chanje kay, li chanje fanm tou. Hein? Kou yo gen kòb yo chanje fanm yo. Yo bliye madanm konba yo. Ou konprann? Ou pa gen pwoblèm, nèg la gen dwa, nèg la gen dwa deside l fè yon ti pa chat, men ou pa ka nik lage ti madanm konba w epi w gentan chanje fanm. Sa di, madanm li te genyen t gentan gen 2, 3, 4 timoun avè l la, li gentan pa, li pa ran sosyal li ankò. Epi lage l nan kwen ak timoun yo, l al chèche yon grizèt. E, men sa, sa vle di ke mwen panse pèp ayisyen, fò nou reflechi. Se pa moun k ap vin wete n kote n ye a. Se nou menm k ap wete tèt nou nan sitiyasyon n ye la. Gen yon chwa pou n fè. M klè sou sa wi. Pa koute okenn moun k ap di w o se blan. Se pa blan k ap vin wete n nan sa n ye a. Blan gen zafè pa l pou l regle nan lakay li. Etazini aktyèlman la gen enflasyon Ozetazini. Ou konn sa? Etazini aktyèlman gen moun ki nan sitiyasyon konplike. Gen moun k ap dòmi anba pon. Kòm anpil lòt peyi. Ou konn sa? Sa vle di ke moun sa yo tou ta bezwen pi bon trètman. Blan ap toujou ede w, li ka toujou di w n ap bay konbyen milyon, n ap bay. Dayè, lè yo di w y ap ba w 100 milyon, yo deja genyen dè, tande wi, ekspè, nenpòt ti blan, nenpòt ti blan wi, yo di w se ekspè li ye. Epi yo voye ekspè la avèk lajan pou tou al al bwote ti lajan retounen al jwenn yo ankò. Pa gen pwoblèm. Sa vle di ke se pa blan k ap vin wete n kote n ye la. Ekoute, se pa blan k ap wete n kote n ye a. Se nou menm, pèp ayisyen, ki pou aranje n pou n soti kote n ye la a. Paske chak moun ap defann tèt yo. Bon, bon, ann gade. Kiyès ki ta imajine cette première dame? Gade, e sa m ap di nou an wi. Rosemila pa anyen nan peyi a ankò. Ann pran egzanp. Gade sou ekran avè m yon bagay. yon egzanp m ap ba nou. yon egzanp m ap ba nou. Kisa Rosemila ye nan peyi a? Bon, pou mwen menm li pa anyen. M ap ba nou yon egzanp. Se te ansyen majistra Akayè. Ke anpil moun te kòmanse apresye pa rapò a sè deklarasyon, sè entèvansyon, etsetera, ki t ap kanmenm kreye yon popilarite. Poutan, ofinal, se manje l t ap bouske. Rosemila pa majistra depi jiyè 2020. Menm jan a tout lòt yo, Rony Colin, pil lòt yo, manda yo fini. Ok. Gade pou wè kiyès, kòman Rosemila ap antre Akayè. Gade, gade zam. Gade sekirite. A ki lajan? Bon, kote Rosemila jwenn kòb pou l peye moun sa yo? Ah. Gen, ou gen pa konprann. Tande byen wi. Ann, ann imajine, Rosemila pa majistra ankò. Hein, li pa majistra. Manda l fini. Gade pou wè sou ekran la, ou wè la son première dame de la République kap mache. Rosemila gen plis sekirite pase Martine Moïse kòm ansyèn premyè dam. Ki a ki lajan ou peye yo? Lajan pèp la? Lajan pèp la. Sa vle di, mwen menm map di nou, kale je n la sosyete. Chak moun ap defann ti enterè pèsonèl li. Pa gen ankenn koze pèp k ap regle. Tout moun ap jere ti zafè pa yo. E sa t fè bouch yo koud, yo tout pran pòz y ap defann pèp. Pèp la nan sitiyasyon difisil. Epi sa k pase, moun sa yo menm y ap byen mennen. Gade kalite machin yo ap woule. Wololoy! Full sekirite. Mizè pèp la pa pou yo. Lè w ap gade kantite machin ki nan kòtèj Ariel Henry, kisa w di tèt ou menm? Sòt ki pa bay, hein? Enbesil ki pa pran, sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Marie Edith Vilmé, e ou t konnen? E ou t pou di m sa t ba li l, m pa konnen! M pa konnen! Sa vle di ke, ekoute m bezwen n konprann la sosyete. Se pa paske nou vle kritike moun. Men mwen vle pèp ayisyen konsyan. Gen yon pakèt moun. E se yon bagay ke m pral priye Bondye la. M bezwen nan men le Senyè. M sonje ke an tewoloji, m t ap etidye les dons ministériels. Tout nèg toujou di yo se pastè. Wi, pastè. Depi nan klas la, tout nèg di yo se pastè. Pa gen pwoblèm. Men youn nan don m ap priye Bondye pou l ta fè, m pral eseye, m pral, wè, m pral pran tan m, m pral konsakre pou m priye pou Bondye ban m plis lafwa. Wè l kòmanse delivre m, l ap sove m plis. Youn nan don m bezwen Letènèl ban mwen, se le don de discernement. Hein, don discernement pou m demaske plis vagabon nan mitan nou. Ebyen, pèp la bezwen don de discernement. Priye le Seigneur, mande Bondye don discernement pou n ka demaske tout valpa lè gen eleksyon ka vin blofe nou. Hein? Ebyen, talè, talè. Apa m wè gon nèg la t gen bagay USP sou li? E pa sa m wè la? Hein? M pa konnen, m wè gon ba, gon nèg, e pa USP, an USPM. Kòman l fè USPM nan? E pa Inite Sekirite Primati? Ebyen Rosemila nan Primati? An m pa konnen! Ebyen sa yo di a e vre. Ebyen, e USPM wi. Nèg sa yo, nèg e USPM yo ye wi. Ajan USPM, USPM nan se Inite Sekirite pa e Primati li ye wi. E Primati li ye wi. E wè USPM, apa yo la USPM. Ooh n pa konnen Eskiz Mathurin Tande byen wi Sa vle di ke la sosyete ekoute Youn nan don ministeryèl ke m ta swete pèp ayisyen genyen se don de disèneman. Pou Bondye louvri je n. Depi yon nèg nou wè se vòlò l vin pou l al vòlò peyi a, tou idantifye l kòm vòlò. Epi rele chalbare dèyè l. Dayè m te di n sa pou n fè deja. Eleksyon gen pou rive nan peyi a. Gen yon seri de nèg lè yo vin lakay ou, ki te pase deja t pa t itil anyen. Depi kounye a, aranje w nan yon kwen. Moun andeyò t ka fè sa pi. Yon moun Pòtoprens zuzu. Moun andeyò. Ou konn andeyò, pa egzanp, nan zòn lakay mwen anlè, sa di gen ti fredi, sa di gen de, gen yon seri de pipi yo ka mete rasi. Ou lè yo met bagay la rasi. Ou met pipi sa yo rasi, epi ou mete l nan ti vaz la, ou mete l rasi. Tanzantan, ou ogmante sou li, epi ou kite l rasi la. Lè w wè yon nèg vini, li vin ofri w 1000 pyas, pran, pran 1000 pyas ou. Ou pa gen kòb, ou pa fè kòb. Pran 1000 pyas ou e pote, ou pa vòlò, se pote l pote l ba ou. Pran 1000 pyas ou. Epi kou l ap vire, voye vaz rasi a dan do l pou l pa janm tounen nan zòn sa ankò. E fò n kòmanse fè sa. Paske jodi a nan eta Ayiti ye la a, se vre, blan konplis. Men atansyon, m souvan di n sa, blan pa janm antre non si n pa rele l. Blan pa janm foure kò l si n pa rele l. Se nou menm ki rele blan, blan vin ede n. Sa vle di ke si n pa kale je n pou nou konsyan de eta peyi nou, m ba w garanti lasosyete, to ou ta, n ap regrèt ke n te Ayisyen, e nou tout ap deside pou n kite peyi sa. Alòske pa gen pi bon kote n te ka viv, se lakay nou an Ayiti. Bèl plaj, bèl solèy, se la n te ka viv. Malerezman, Avèk move chwa nou yo, chwa ki pa kalkile, avèk de move dirijan, men ki kote n tonbe jodi a. Ensekirite, dayè m di sa chak jou, mwen fè repetisyon paske s on verite. Pa gen ankenn kote sou latè pou bandi alèz konsa. Kèlkeswa peyi sou latè pou wè bandi alèz, se paske se bandi k ap dirije. Li pa nòmal lasosyete pou chak kote w pase, s on chèf gang k ap dirije. Men sa depann de chwa nou yo. Se kalite chwa nou yo t pa bon. Lefè ke chwa yo pa bon, yo gen konsekans. E se konsekans lan n ap peye jodi a. Tande byen sa m di n la. Lefè ke chwa yo pa bon, gen konsekans. Ahen. E se konsekans movè chwa nou yo n ap peye jodi a. E movè chwa sa yo, konsekans yo pa date sou yon peryòd de 5 an. Tande wi, move chwa sa yo, konsekans yo pa date sur une période de 4 ans. Nou ka pran 25 an, 30 an, 50 an, n ap peye konsekans move chwa ke n te fè yo. Sa vle di ke la sosyete ekoute, m vle di n aprè midi an, si nou pa konsyan de sitiyasyon n ap andire, n ap viv, nou p ap janm sòti kote n ye la. Youn nan pi gwo kesyon w dwe poze tèt ou aprè midi an, Ariel Henry la kòm prezidan premye minis, kisa l itil la repiblik? Kounye a m tande yo vin a yon pwojè, lè m al gade non pwojè a, bon, menm moun ki ba, ki di pwojè a pa ka di non pwojè a. Nou pa, nou pa, nou, se ayisyen n ye. Si n ap vin a yon pwojè, ou pa wè e kòman Martelly, li te yon jèn entèlijan, menm si yo gaspiye anpil lajan nan bagay sa yo, men sa l fè, li vin a bagay di w, e ti katye pa m poze, ti manman cheri, bagay pèp la ap konprann. Bon, m tande yo vin a yon pwogram la pou m tande pwogram imanitè, se yon bagay, menm mwen m pa ka li anglè a non. Menm mwen wi, menm mwen ki fè 2 jou lakay ponyon, m pa ka li anglè a non. Sa di, menm nèg k ap prezante pwojè a pa ka menm li pwojè a. E sou blòf nou ye. Epi pèp la dakò li nan bay. Sa di, poze kesyon, kisa Ariel itil peyi a la? Epi l gen tout privilèj, li gen lajistis, lapolis, li gen lame, li gen tout bagay dèyè l, tout ofisyèl, etsetera. Epi l pa itil peyi a anyen. Alòske, pandan li la, l pa itil anyen, men l ap jwi privilèj, ensekirite, l ap tann Tonton Blan pou vin ede l. Se yon peyi difisil. Pou konbyen tan n la? Pèsòn pa konnen. M panse ke gon bagay pou n fè. Sèl bagay m bezwen n fè a, se konsyans pou n pran. Sèl grenn bagay, konsyans pou n pran. Paske si n pa konsyan, nou p ap menm egzije edikasyon. Pa gen ankenn peyi aktyèlman la ou ka devlope san edikasyon. Men pou n pale de edikasyon fò nou konsyan dabò. Paske nou tèlman pa konsyan nou pa menm rann nou kont si nou kraze lekòl sou nou. Lekòl kraze nou pa rann nou kont paske nou pa konsyan nou nan fè nwè. Piske nou nan fè nwa, lekòl kraze, timoun pa ka al lekòl, nou gen yon jenerasyon timoun ki pa konn li nan peyi a, yon jenerasyon se tiktok, facebook, instagram sèlman, se yon jenerasyon menm non yo pa ka, moun nan ap ekri non l li fè fot, men jenerasyon timoun 2000 yo wi. Chaje la Hein M gon bagay map di n la wi On jenerasyon se timoun tiktok Da mwen e sa t fè ou wè e Morvan ap banm ti kou men Morvan e bon banm di w sa k pase papa mwen menm sa k pase frè mwen se vre ke m pa fèt lontan men dayè Morvan pi gran pase m Morvan pi gran pase m wi Morvan pi gran pase m men tande Nan epòk mwen an papa, lè m lekòl, lè m ap koze a tifi, se ti papye santi bon m ekri yo wi. O o! E kounye a ou tande, ou tande kounye a se WhatsApp, se bagay Instagram, se Telegram, tout gram yo, tout gram yo nèt. Men lontan, lontan papa, lè m lekòl, en, lè m lekòl nasyonal, lise de Fon-Vèjen, se ti papye santi bon. Chérie comment vas-tu? Tu vas bien? Hein? Tu sais que je t'aime et cetera j'aimerais que tu sois ou Ou konprann? Se ti papye santi bon n te konn ekri w apa. E m vin yon defòmasyon. Donk, li vin yon defòmasyon. Donk e konsa n te leve. Se kounye a done yo chanje. Kounye a timoun lekòl, nèg la fè filo l pa menm ka ekri yon fraz. Nèg yo kraze lekòl wi. Nèg yo kraze lekòl, kounye a timoun nan wi, m ba l on limena l konpoze. Yo di l kòman w rele l di entèl, ki sèks ou? Li di, li di e souvan. Yo di sèks, li di souvan. E Ayiti zo, zo, tande wi. Yo di kòman w rele? Yo di non, prenon, sèks, epi l ekri souvan. Sa di l pa konnen sèks la, se swa pou l di feminen ou maskilen, epi l di souvan. E yon peyi, kòmsi peyi a kraze, men nou, nou pa konsyan ke peyi a kraze nan men nou. Paske lè w gen yon peyi, lekòl pa fonksyone, edikasyon an, li orabè, bon l prèske pa egziste paske lekòl pa ka fonksyone. Kounye a w gen yon edikasyon a plizyè nivo. Hein? Ou gen yon edikasyon a plizyè nivo, a plizyè vitès. Timoun ki nan lise a diferan de timoun ki nan tèl kolèj. Mwen menm m te nan lise. Pafwa m enmèdan e sa elèv lise m ye. Men m te toujou an konpetisyon ak kolèj, ak kolèj yo, elèv ki nan kolèj. E yo pa t fò pase m. Se yon verite. Kounye a gen yon pakèt timoun kreten lekòl paske lekòl kraze. Epi sosyete a kanpe ap gade. Eben, m di w ke gen yon lè k ap rive, dayè nou kòmanse wè l. Kounye a, tout moun yo, yo bay, fè limena, fè bay jènjan sou rezo. Menm non l ekri, l ekri l ak fot. Sa vle di ke se yon jenerasyon n ap pèdi. E n ka pèdi de jenerasyon si depi jodi a nou pa bay anyen. Nou pa fè anyen pou n drese bak la. N ap pèdi de jenerasyon. M vle di n ke avan m kite sa, pou m ale nan lòt dosye, pèp ayisyen ann konsyan. Peyi a pa kapab kontinye konsa. Non, non. Peyi a pa kapab kontinye konsa. Gon bagay pou n fè. Sèl bagay pou n fè a, se konsyans pou n pran. Pou n met tèt ansanm, pou n di non, sètase. Gon jan pou n kanpe. Fò n sove peyi a. Paske si n pa sove peyi a, m ba w garanti, peyi a ap sove kite n. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. M renmen nou anpil. Bon m ale laboul avan m vin sou mouche yo rele Izo a, chèf gang sa a ki pran yon so kabrit. N ap vin sou sa kounye a. Bonsoir à vous. Shabazz Bondye beni m. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran pòz lidè gen gwoup gang pa yo. Chak manifestasyon k ap fèt, tout nèg ap defann kan pa yo. Yo fè nou pase pou bèt nwa, pandan ke yo konnen tout bèt jennen mòde. Yo met mizè a bay zam nan geto yo, pou n goumen antre nou. Pou n goumen antre nou. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri. Ti pèp nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou. Sa fè n di ase, nou di ase, di ase. Move tretman yo ban n fè nou pèdi espwa. Gon ti gwoup ki pap menm travay sou do n k ap fè dola. Dèfwa w pa wè yo y ap piye. James Pierre! Ah nèg de James ou renmen zen mèt la. Bon, wè m pral rantre James Pierre nan team Laplante la. M pa kwè misye renmen zen konsa. E misye gate nèt. Laplante ta gate James Pierre. Nou pèdi James. Fò n priye pou frè James wi. Fò n priye pou frè James Pierre. Nou pèdi misye wi. Kounye a misye papa zen li ye nèt wi avèk Laplante. Antouka, Kanga, sèl lanmou k ap rete. Sèl lanmou k ap rete. Sèl lanmou k ap rete. Antouka, wi, wi, Mèt Rikenson Edumé finalman fè sirfas. Ok, se byen. Nou kontan sa, n a konnen kòman bagay yo pase. Ok. Nerline, TT moun yo pa nan womans, se biw biw chavire? Enben, ou t konnen! E mesye Valcourt, e pa konsa l te parèt lontan, w wè bagay yo chanje kounye a. Ou konprann? E Elsie Souffrant, bagay yo chanje nèt Darline. E Tacha e timoun ayè li ye, li pa konn bagay sa yo. MLC, Nerline, Christa, nou konn bagay sa yo. Ou konprann? E pa bagay foli limena, e bagay bon serye m ap pale nou. Ok. La nou Laboul, nou retounen Laboul. Wè semèn sa nou oblije tanzantan fè yon pakèt la, fè yon kout pye Laboul. Gen yon enfòmasyon m poko konfime a 100 pou 100 ki pase Kafou Vensan Douya. Lapolis poko konfime sa. Sepandan, gen plizyè bagay k ap pale. Paske nèg Iska yo, nèg sa yo, e sa m t ap di wi. M sonje Poul Boukannen t ap pale sou sa, m di misye, se odas sa m pa renmen kay nèg yo. Paske si w di m ou fè yon federasyon, federasyon de gang, en Ketya, mèt Ketya, tande wi, si w di m ou fè yon federasyon de gang, epi w toujou ap di o, Jenèf pa nan vòlò, li pa sesi. Lè w detounen yon kamyon t pa pou ou sa, sa e pa vòlò l ye? Poul boukannen, bon m pale avè w, poul boukannen. Lè w detounen, lè nèg yo detounen, bon m p ap di w menm dirèkteman. Ok? Paske w menm, m pa gen, sof bay magi a, m te gen evidans, m te wè w, m te wè w nan bay magi a. Donk depi yon nèg nan vòlò magi, ou pa ka chèf revolisyon. Sepandan, m pa gen twòp ti bagay, ou pa yon nèg kòmsi m konn tande t nan vòlò. Ok, m pa gen sa. Sof ke m konnen gen anpil gwo bagay antrepriz k ap jere w anba. Sepandan, lè w gen lòt nèg ou yo, w ap jere. Epi w di, o, G9 pa nan vòlò. Lè yo detounen yon kamyon, sa yo fè, se pou yo kamyon an ye? Depi kèk tan nèg sa ap detounen kamyon Kafou Vensan. E sa t fè m di w. Gon dosye m ap travay sou li la m pa kanpe l non. Gon ansyen nèg la m tande ansyen militan politik. Kounye a m tande se misye k ap jere Kafou Vensan etsetera bagay. Bon mesye nan kisa peyi a tonbe la? Ah mesye, fò n klè sou bagay la. Sa vle di, tout blòk Tayson, zòn sa yo, pa egzanp, nèg Iska yo, ta sanble se nèg sa yo menm ki nan detounen kamyon moun lotbò a la. E plizyè bagay di jodi a, ta sanble te gen afwontman, nèg yo ta fè dega, men m pa bay li paske gen detay ke m poko jwenn sou sa, mwen pale avèk lapolis ki di yo pa konfime sa. Bon. Se yon peyi tèlman tèt chaje tou, sof ke te gen anpil kout bal vre tap tire nan blòk la. An nou ale la. La sosyete kote. Sonje m tap di n yè ke imaj nap gade la yo, se bèl kote kap gaspiye. La nou nan mòn Fesa. Nou devan legliz 7 doulè nan Fesa. Laboul 12. Se la menm nèg yo pase pou yo desann nan baz yo, pase monte desann. Gade yon bèl zòn. Men ou konn sa rele karma? Karma egziste. Gen moun ki di karma, se karma. Paske, anpil nèg ki te abite nan zòn sa dan le tan, yo pa t janm panse, e se sa yo rele prevansyon. Ou wè emisyon pa m nan, li fè prevansyon. Paske, nèg ki te abite anlè sa yo dan le tan, yo pa t janm met nan tèt yon lè ke nèg ak zam, ke anpil ladan yo ki abite anlè a, patisipe nan bay nèg sa yo zam pou pwoteje teritwa yo, yo pa t janm panse yon lè nèg ak zam ta pral mete yo deyò nan blòk ke yo renmen anpil, ke yo fè tout eksplwa yo ladan l. Yo pa t janm imajine sa. Paske dan le tan, depi yo di kidnaping, vòlè, ensekirite, yo di w Matisan, Lasalin. Potko menm gen Matisan. Yo di w Site Solèy, Ba Dèlma, Lasalin. Eben jodi a, nan menm teritwa pèdi n ap pale yo, la se yon teritwa pèdi. Alòske se yon teritwa abite, abite par les grands d'Haïti. Territoire habité par les grands, par des grands, des grands. Nèg gwo babin ki abite anlè sa. Eben koute la sosyete. Chimen bouton se chimen maleng. E se sa m te di nan entèvansyon m te fè sou Jean Bertrand Aristide. M di malgre tout sa Aristide tante fè ke moun kapab di sepandan. Si lè premye ti nèg ki te vini a bay rat pa kaka a, ke depi lè misye vini, li parèt tèt li, epi yo efase l, tout lòt yo t ap antre nan twou yo. Se sa k fè peyi wi. M souvan pran egzanp aktyèl prezidan Salvadò a. Si premye nèg ki vini ki di w li se sipòtè pouvwa, men fò li jere blòk li, fò l gen zam. Epi w te di non. Peyi a gen 2 fòs legal oubyen yon sèl fòs legal ki se lapolis. Sa di pou t jere blòk la, n ap ranfòse lapolis pito. Men n pa ka dakò se yon nèg ak zam k ap vin jere blòk. Se konsa chèf pale wi. Alò, kounye a w panse yon nèg ka deside nan Nip la la, epi l di, oh, li pral jere blòk. Fòk Muscadin pa konnen. Amwen ke Muscadin ta vin pran nan yon siwo lòja, epi lòlòy li chavire, epi ba yo chavire nan men l. Sa vle di ke se sa n bezwen konprann lasosyete. Lè w se chèf, fò w kòmande an chèf. Si premye nèg ki vini, ki vin pran pòz chèf li a, epi nou te stope l, tout lòt ti rat ki t ap vini yo t ap pè, yo t ap rantre nan twou yo. Se sa sèlman m pa padone. Men atansyon, sa vle di ke lè premye grenn nèg ki deside al tabli baz li Laboul, yo pa frennen l, yo kite l la. Sou baz ke nèg kounye a yo ap goumen, Toto nan pran tè moun anlè a, li mete gang ni, epi kounye a ti makak menm menm nèg ki gen tè k anfas Toto, yo ranfòse ti makak. Yo ranfòse ti makak pou kapab goumen anfas Toto. Epi men rezilta jodi a. Anpil nan nèg ki te bay ti makak zam, yo nan kouri tou jodi a. Paske lè kout bal ap tire, marengwen ap vole, n pa konn kiyès ki mal, kiyès ki femèl. Se sa n bezwen konprann la sosyete. Sa vle di ke nou menm ankò n ap detwi pwòp tèt nou. Epi nou tout lage chay la sou blan. Tande wi. Sa vle di ke pandan w ap pale la, al chache enfòmasyon. M di w Hervé Fourcand, misye al kache Plato Santral sa fè kèk tan. Ok, pale bon bagay, Lambert. E Lambert m wè w siye m pa konnen, men pale bon koze. Tande byen, sa vle di ke gon reyalite ke n bezwen konprann la sosyete. Kisa k fè ti makak pwisan konsa? Gon zanmi ki di m ke n ap travay sou vrè non nèg yo. M gen anpil ke m konnen. Pa egzanp, ti makak misye rele Carlo Petit Homme. Se son vrè non. Carlo Petit Homme, tou ekri sa. Tou pran sa, ou pa mande m ni. Carlo Petit Homme se son vrè non. Misye rele alyas ti makak. Ansyen sòlda Anèl Joseph. Ou konn sa k dwòl la? Lè ti makak potko rive nan nivo sa, misye desann prèske chak jou, li vin pase tan l nan Dèlma 95. Misye pase nan bab komisarya Tomasen san pwoblèm sou motosiklèt li. Yo konnen wi. Malgre m di sa isi a plizyè fwa, misye kontinye ap desann soti Laboul vin Dèlma wi, san pwoblèm wi. Lapolis, yo pa janm frennen l. Jiskaske yo pa ka jere l ankò. Se konsa n kraze peyi a wi. Nou pa fè prevansyon. Nou pa fè prevansyon. Malgre m denonse sa wi. Ti makak kontinye ap soti Laboul, desann Dèlma 95 vin pase tan. Epi retounen monte sou motosiklèt li san pwoblèm. Gwo motosiklèt li. Epi tout moun kapab gade. Jiskaske jodi a, ti makak vin tounen yon gwo lyon nan men yo. Pat gen kidnaping avan. Kounye a l kòmanse antre nan kidnape moun. Paske fò yo fè kidnaping pou yo jwenn lajan. Ou pa yo kidnape 2 sitwayen yo la avan yè ki soti Etazini? Se 20 jou yo fè yo fè anba nan men yo wi. Tout otan yo pa bay kòb yo pa tap libere yo non. Sa pa di w anyen kòm sitwayen. Eben ekoute la sosyete. Pèsòn pa epanye. Nan mwen de 24 è gen 2 avoka ki mouri, ki tonbe anba bal. Sa pa di w anyen? Pèsòn pa epanye jodi a. Pa gen vip ankò an Ayiti. Sa di ou menm ki se nèg nan sektè prive ki patisipe nan bay bandi yo zam. Ou pa epanye jodi a. Pa gen vip ankò. Eben, jan m te di l avanyè, lapolis deside pou trake ti makak. Eske lapolis ap kontinye? M pa konnen. Men depi avanyè, nèg yo deside pou yo pa fè lach. Gen 3 polisye nèg yo asasine, nèg ti makak yo. Nèg yo tann yon anbiskad, yo tiye 3 jèn polisye. Lapolis riposte nan demen, byen si. Nèg yo mennen yon gwo operasyon anlè a, yo antre nan fyèf ti makak. Plizyè bandi tonbe. E dayè, jeneralman lè bagay sa yo rive, ti makak gentan prezan sou rezo sosyal yo pou l vin pale. Eske n tande misye pale? E sa fè m te mande lapolis kontinye entansifye operasyon n gen sou laboul. Paske depi nan lendi konsa, enfòmasyon ke m te genyen, ti makak ta touche pa bal. Ou wè m presize, ta touche pa bal. Men nou pa gen konfimasyon reyèl eske l blese vre. Men yo di l ta touche pa bal. Misye gen plizyè bon sòlda l ki tonbe. E dènyè nouvèl, misye ta gen yon bon sòlda l ki ta menm frè l, ke yo rele Jeneral Blaka. Misye ta blese mòtèlman. Kanmenm se yon pwen, se yon plis pou la pnh. Paske, mwen souvan di sa, mwen konsyan, sa k ap pase la, m ta kapab di l depase pnh paske lapolis pa fòme pou sa. Paske nan nivo nèg yo pran la, m pa si ke polisye m ap gade la yo, kòmsi kapab rapidman rezoud sa d'un kou. Sepandan, gen de zinite espesyalize anndan polis la. Si yo trete nèg sa yo tankou moun, si yo trete yo tankou polisye, m ba w garanti, ti bagay vilaj, laboul, tòsèl, se yon detay li ye. Se bon bagay m ap di w la. Gen de zinite espesyalize. Bon, mezanmi, ede m site. Lè w pran yon kò, tankou e, ann site avè m non. Tankou bri. Lè w pran yon kò tankou sebim. Lè w pran yon kò tankou bòyd. Lè w pran yon kò tankou udmo. Lè w pran yon kò tankou swat. Dayè se ti mesye sa yo k ap frape nèg yo la. Gon inite la yo kreye ki rele UTAG. Lè w pran yon seri de nèg nan USGPN. Nèg pa gen palè, sa nèg ap regle la. Pa gen palè. Pa gen palè, yo ka itil. Lè w pran yon kò tankou USGPN. Pa gen prezidan. Gen USP. Gen, kòman, Katim. Pa gen prezidan. E nèg sa yo ka itil peyi a. Bon, nèg sa yo, hein? Bon, lè m pran, bon, swat, Katim, USGPN, USP, Boyd, sa sifizan pou mete lapè nan kapital la, wi. Se bon bagay m ap di w la, wi. Paske, anpil moun di, men non, TT, jan ba, ou konnen ke rapò de fòs la pa bay rezilta. Ban m di nou, se pa sa. Jan bagay la pouri a la pa gen ankenn solisyon posib a nèg sa yo. Ti Lapli t ap pale a Morvan nan yon emisyon. Lè misye fèk entegre G9, misye anonse ke l pral kite, epi kidnaping kòmanse pi rèd sou Matisan. Ou konn sa misye di? Misye di pouvwa gouvènman an dwe l 3 mwa yo poko peye l. Tande byen sa map di la wi. Kody Morvan di men peyi a wi. Tande byen wi. Ti lapli di ke pouvwa dwe l 3 mwa sou Jovenel wi. Se la lè bwe moun ap vini o si Jovenel. Jovenel pat pi bon. Ariel Henry se la kontinite de Jovenel Moïse. Misye di pouvwa dwe l 3 mwa yo poko peye l. Fò l manje, fòk li peye sòlda l yo. Son peyi difisil. Son peyi difisil wi. Sa vle di ke inite sa yo sifizan wi pou bay rezilta eskonte. Men pou l bay rezilta kounye a, fòk gen volonte politik. Pran sa m di w la a. Lapolis p ap janm ka bay rezilta toutan pa gen volonte politik ki manifeste. Paske sa k ap fèt la a, li plis politik ke teknik. Poukisa Vitelòm alèz konsa nan Tòsèl? An pou misye, valè polisye misye gaspiye la a, pou moun nèg sa yo asasine, pou moun yo kidnape, e misye toujou la. E li gon asirans ke l nan pouvwa l. E yo pa ka fè l anyen. Ou ka sèlman fò imajine sa. Ou ka jis imajine sa. Sa vle di ke, bon m tou bloke nèg sa t rele Duckens pou lavi a. Sa vle di ke, tande byen la sosyete. S on reyalite ke n bezwen konprann. Pa gen blag la. Pa gen blag nan sa. Donk, nou bezwen volonte politik pou sa k gen la rezoud. M ba w garanti, ou wè lapolis fon pote boure la Laboul? Paske nèg pouvwa yo, ou konnen anpil ladan yo se anlè a yo rete, yo santi kay yo menase, enterè yo menase, epi yo bay feu vert pou sa fèt. A e blag non! Paske majorite se anlè a yo rete, se Laboul, Tomasen, Montay Nwa, etsetera, Fèmat. Sa di, enterè yo menase. E yo bay lapolis feu vert pou l frape. Men kite ou te wè dat Matisan bloke, sa w wè t fèt? Yo pa ret Matisan ankò. Yo di a de twa moun ret Matisan, bon e moun sa yo, ou mèt kite yo la nan lanfè a, e vye bèt yo ye. Nou menm se anlè nou rete, nou rete anlè. Eben koute la sosyete. Lapolis deside pou trake ti makak. E misye pèdi plizyè sòlda. E se rezon fondamantal misye pa pale. Ok? Paske gon bagay ke t ka fèt. Si nou di ke kòm se blan k ap dirije n, yo pa vle n deplwaye lame. Gen anpil jenn gason nan lame a. Poukisa n pa itilize yo nan pou yo ranfòse dè zinite espesyalize? Yo toujou fè l pafwa. Men fè l nan yon kad plis fòmèl. Paske nou gen yon lame ki la ki pa itil anyen. E gen anpil jenn gason ki ka itil peyi a. Ba yo materyèl, fè yo ranfòse jisteman e inite espesyalize yo. Epi mache trake vagabon. Eske tout moun ka kouri pati kite peyi an? Gen nèg menm si l te gen tout bagay li pap janm kite Ayiti non. Ebyen lapolis yo frape nan fe sa. Dayè pandan map pale la, moun ki abite nan zòn anlè a, donk gen wout si w al fè l wap bloke. Pa egzanp, nan mòn fe sa la, ke wap gade la, gen anpil kote ki koupe, ke menm moto pa ka travèse ak fasilite. Nan Grenye, nan Piron, menm nan wout 32, pase wout sa nèg yo itilize l anpil pou yo vòlò machin moun. Aktyèlman yo pap ka fè l, paske lapopo koupe l. E pa koupe ak solisyon an mesye, li ka ede men fò n fon jan, fò n fon jan pou n pran nèg yo. Ou konprann? Men, antretan, yo estime sa ka bay yon ti rezilta. Donk gen yon pakèt wout ke nèg yo konn ap pran al vòlò machin moun kouri pligidip pligidip, aktyèlman menm moto pa ka pase ak fasilite ladan l. Donk gen kote lapolis pa t janm ka rive, tankou anba sabliye a, lapolis pa t ka rive la. Lapolis rive la e l depatcha baz sa anba kout bal. Motosiklèt, frijidè, tout depatcha. Menm yon djip wanglè ke ti makak genyen, lapolis sakaje l ak kout bal. Ti makak, towo gwonde k ap pale anlè, li pa ka kanpe batay vre. E sa m ap di w, nèg yo yon pakèt lach yo ye. Fè malere abi. Lapolis debake, tout kouri. Se kanpe goumen, mesye. Toujou n ap touye polisye, n ap montre kote, bon, gade, kote, kote, avanyè la a, nèg yo sezi yon pakèt zam, yo t ap ekspoze. E kote, kote, kote zam sa yo? Zam nèg yo t ap ekspoze e sou rezo yo la a. Hein? Ebyen mesye, kote nou, kote poukisa n kouri la? A mesye, nou lach anpil. Nou lach anpil kote, nèg ti makak, kote yo? Men yo, gade pou wè. Pil zam nèg yo sezi avanyè la, ekspoze, etc. Kot zam sa yo? Gwo zam wi t nan men nèg yo la. Zam yo di yo fèk parèt. Ou konprann? Anpil gen zam yo pran nan men lapolis, tout bagay. Epi, malgre nèg yo gen tout bagay sa yo nan men yo anlè a, yo tout kouri al kache. Donk lapolis, li nan fyèf ti makak, e gen plizyè sòlda misye tonbe. E remake misye poko ka pale. E enfòmasyon fè kwè misye ta blese. Wè m rete m peze sou li, ta blese. Paske nou pa gen konfimasyon a 100 pou 100. Donk si lapolis kontinye trake misye, yo ap finalman jwenn bout misye. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Ha. Chabas. Bondye beni m. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran pòz lidè gen gwoup gang pa yo. Chak manifestasyon k ap fèt, tout nèg ap defann kanpay yo. Yo fè nou pase pou bèt nwa, pandan ke yo konnen tout bèt jennen mòde. Yo met mizè a, bay zam nan geto yo, pou n goumen antre nou. Pou n goumen antre nou. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri, ti pèp nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou, sa fè n di ase, nou di ase, di ase. Move tretman yo ban n fè nou pèdi espwa. Gon ti gwoup ki pap menm travay sou do n k ap fè dola. Dèfwa w pa wè yo, y ap piye anba anba. Yo gen pouvwa, yo menase n lè n di aba. Franchman, n bouke, n pa kapab ankò. Volim mizè a tèlman rèd, se twòp atò. Nan plas edikasyon yo ban n zam pou n vòlò. Nou pa nan fèt sa yo ofri nou se lanmò. Men kiyès k ap panse pou nou nan sa n ye la pou n soti ladan l? Men pouki yo detwi rèv nou pandan yo konnen se li ki fòs nou? Nèg yo ap kriye, lajan se san, pandan pèp la anemi pa gen youn ba l ti gout. Y al kache lòt bò dlo ak tout fanmi yo. Yo kite yon ti grapday pou nou bloke tout wout. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri, ti pèp nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou, sa fè n di ase, nou di ase, di ase. La sosyete, kòman nou ye? Bon! Sa ta parèt yon bòn nouvèl. Men, ban m eseye gade èske se yon bòn nouvèl. Tande byen. La sosyete. Nou gentan wè kiyès ki sou ekran. Se towo sa k ap kòmande. E jan m te di lapolis, e se petèt sa mwen panse se yon mank de strateji ou de planifikasyon. Paske, pa etonan w gen dwa wè ti makak aktyèlman nan Vilaj de Dye. Paske si misye blese l p ap ret Laboul. Izo ap fè yon jan l voye pran l. Paske pa bliye m di nou Izo, misye gen enfimyè ke nèg yo genyen. Peyi sa difisil. Ban m di nou, gen de enfòmasyon m pa pataje an piblik avè nou la a non. Pafwa m tante wi avèk kèk nèg, kèk otorite. Pa gen swivi. Pa gen swivi. Paske Izo gon enfimyè k ap soti sou plato santral ki pral bay swen nan vilaj la wi. E enfòmasyon m genyen, enfimyè sa konn gen manch long nan machin li wi. On enfimyè wi. Se yon peyi difisil. Ha! Chabas! Bondye beni m. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Ayiti pa piti non. Ayiti pa piti. Ekoute. Izo misye gen enfimyè, misye gen medsen ki ba yo swen. Dayè, lè Bout Blak te pran bal nan afwontman vilaj e Tibwa, Bout Blak, misye manke mouri. Paske nèg yo te gen entansyon fè Bout Blak retounen al kòmande Fontamara. Anpil kout bal pete. Krisla pa t vle. Paske yo sonje sa yo pran deja nan men Delès. Ha, e pa nèg ki kriyèl pou a demi. Se yon nèg ki tiye yon polisye. Lapolis arete misye devan polisye yo. Misye di, si polisye a te leve, l t ap tire l ankò. Yon peyi difisil. Chak yo arete misye, li libere. Li sove nan prizon. E sa t fè mwen m ap tou di viv Muscadin. Kon nèg vle l kon pa vle l. Kòmsi pou bout blak nan lari ap tiye moun toujou. Konbyen fwa yo arete l? Menm enspektè polis ki te fè plan pou ta arete bout blak. Se lè m anonse misye libere, misye met 2 men nan tèt wi. E mwen m se enfòmasyon m ap bay sou peyi a. Pase pou lapolis, bout blak toujou nan prizon wi. Misye te kwadèboukè. Bagay yo anpil. Pou lapolis, Delès, bout blak, misye toujou nan prizon. Alòske misye sove nan prizon, li rete, li entegre gang 400 mawozo, misye frape nan Remi, apre sa misye ale nan vilaj, nan site Doudoun, li dezame yon seri de ti sòlda, epi l al jwenn Izo. Avan l fè sa, l ale jis nan sidès, l al mete pwen sou li. Lè sa, mwen anonse sa lapolis wi. Mwen anonse sa lapolis wi. Frantz Elbe menm, m anonse l sa wi. Ah, bon. Bagay yo melanje. Eh, bagay yo melanje wi. Ok. Avan yè nan yon voice, yon videyo, chèf gang ki sou ekran la, Izo, misye salye m. E misye ban m respè. Men misye itilize yon estrateji. Pandan l ban m respè, epi l joure Morvan. Yon estrateji wi. Petèt yo gen dwa di l fè sa. M pa konnen. Misye salye lapolis. Li salye zanmi l Ariel Henry. Li salye zanmi l yo nan dcpj. Apre sa, misye salye mwen, l ban m respè. Epi l ri. Pa gen pwoblèm. Eben, chèf gang sa a, misye ap pran yon dimansyon tèt chaje. Paske m vle, m pral pale avèk tout sitwayen jodi a. Dezole. Paske m ap gade reyaksyon kèk moun sou rezo sosyal yo. Moun yo vle pran pran pou zonbi nèt. M pral eksplike poukisa m di sa. Chanèl Izo a, ki lè l kreye l? Misye kreye chanèl la 7 septanm 2020, yon bagay konsa. An septanm 2020, chanèl la kreye. Men misye pat kòmanse ap fè mizik vre. Se lòt ti bagay ke misye ap lage sou chanèl la. Antre misye nan zafè mizik la pi fon, se 2021 an la. Pa menm, bon, se 2022 a la menm. Men se soti 2021, rive 2022. Misye, kòmsi, misye vin antre la, ba n tande, li se atis mafya. Alòske, Izo, misye fè non l, se pa kòm atis, m pa konn ki atis, men se kòm kriminèl, asasen, kòm kidnapè nan peyi a. Se la l fè non l. Misye te ti sòlda avèk Anèl, avèk Manno. Ou wè jan Manno pi poze a, li t pi elit chèf la. Sa di misye, kòm ti, gade, men misye ti imaj li la. Se ti Izo sa. Lè misye te gen 15, 16 an, 17 an. Eben misye fè non l, se pa nan mizik li fè non l. Misye fè non l nan tiye moun, nan kidnape moun. Se la l fè non l. M vle n konprann la sosyete. Misye kreye yon chanèl an 2020. Mwen menm Degel Telus chanèl pa m kreye depi 2015. Jiska prezan m pa gen 100 mil moun ki swiv li. BIC, Jean Jean Roosevelt la sosyete. M pa janm kwè Jean Jean ko gen 30 mil moun k ap swiv li sou YouTube. Anie Alerte, jodi a la k ap krache dife. Ki sòti yon mizik anpil moun renmen. Se gras ak mizik sa ki fè aktyèlman Anie deja pase a plis pase 77 mil moun k ap swiv li. Anie pa t menm gen 50 mil moun ki t ap swiv li sou YouTube. Yon egzanp konsa. Blaze One ki fè aktyalite nan peyi a. Yo di m Blaze One ban m yon ti tap. E pa vre, Blaze One e vye nèg mwen li ye. Blaze One avèk les grands dossiers. Se avan yè la Blaze One genyen yon 100 konbyen mil moun k ap swiv li sou YouTube. Pou m site sa yo sèlman. Alòske yon chèf gang kriminèl, asasen, kidnapè k ap tiye pitit nou, k ap tiye polisye nou, k ap tiye kouzin nou, sè nou, pa gen bagay ki fè m mal konsa. Se jèn demwazèl Kafou ke nèg yo te tiye a. On sèl pitit a manman an genyen. Akoz ensekirite Matisan, l oblije al rete kay on zanmi l sou Dèlma pou l al travay. Jeneralman, l pase pa Ti Kajou. Lefè ke te gen yon ti ouvèti ki bay, li deside, e sa t fè m p ap janm padone Claude Joseph kòm vagabon. Paske Claude pase Matisan. Misye m rele, misye fè nèg li yo sispann tire, li pase a pye. Epi l di pèp la o, pa gen anyen Matisan. Epi nan aprè midi kout bal fè mikalaw moun tonbe anba bal. On sèl pitit a manman genyen. Nèg yo vide bal sou bis lan. Yo asasine l. Nèg yo fè de krim ke m pa menm ka repete la a. Krim sal la sosyete. Epi al gade. Kiyès k al sipòte chèf gang sa sou YouTube, sou TikTok? Ayisyen ankò. Ayisyen fè pitye. Shabazz Bondye beni m. Sa ka pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vle. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran. Tande lasosyete. Chanèl Izo gen prèske, gen plis pase 110 mil moun ki konekte ak li sou YouTube. Jiskaske YouTube bay misye yon plak. Se yon plak ke YouTube jeneralman bay moun ki atenn bar 100 mil moun k ap swiv yo. Nèg yo tiye moun, ti bebe ap mouri nan vant fanm a Matisan la sosyete. Polisye udmo, swat, boyd, etc. Yo tout ap viktim anba men chèf gang sa yo. Kounye a pou misye ka chèche senpati tèt vid oubyen kriminèl parèy li oubyen moun k ap pwomote l ki nan asosyasyon avè l pou misye ka blanchi lajan kidnaping yo pi byen. Misye rele tèt li atis mafya peyi a. E misye envesti pou l fè sòti de bèl videyo. Bagay yo anpil. Bagay yo tris. Kiyès ki fè Izo jwenn plak nan YouTube? Ayisyen. Paske se Ayisyen ki abòne ak misye. Se pa etranje. Ayisyen ki abòne ak misye. Kounye a chèf gang kriminèl sa santi l tèlman konfòtab alèz. Paske m di w ke menm lapolis pa di anyen de misye. Pandan m ap pale la a, pou lapolis Izo pa bandi. Paske Theriel Thelus ap chèche yon avi de rechèch bò kote dcpj, yo pa bay li. Sa vle di ke pou lajistis, pou lapolis, Izo pa bandi. Alòske, depi lè misye kreye chanèl li yo, si leta ayisyen te vle, li te ka fè fèmen yo. Se prèv gang lan trè pwisan nan peyi Dayiti. Trè trè pwisan nan peyi a. Kèlkeswa chèf gang ki kreye paj, ki kreye chanèl YouTube, TikTok, Instagram, si leta ayisyen vle, li ka mande, li ka fè fèmen yo. Se la m ap konprann se yon leta gang nou genyen. Ebyen koute, lè misye atenn ba, m ap gade, chanèl YouTube Fernando Estime, m pa kwè li pa gen 100 mil moun non. Sof ke l ta gen plizyè men, m ap gade youn la, li pa, m pa kwè gen 80 mil moun k ap swiv Fernando wi, Don Dodo. YouTube bay misye plak. Paske l gen plis ke 100 mil moun k ap swiv li. 100 mil moun, 100 mil ayisyen ki patisipe nan menm krim Izo yo. E depi w dakò al abòne ak Izo, sa di w dakò de manyè otomatik ou antre nan asosyasyon malfetè a, nan asosyasyon kidnaping nan ou antre ladan l. Fò w dakò sa. E sa k fè, lè yon nèg di m ke w ap pase mizik misye, epi w di w misye peye w pou jwe mizik li, ou fè pati de sèt band kriminèl. Pa gen blag nan sa. Ou fè pati de sèt asosyasyon de malfetè, paske kiyès k ap peye w pou jwe mizik li? On chèf gang, kot l ap travay? Moun l ap kidnape nan peyi a. Yo fenk kidnape 2 sitwayen ameriken la, ayisyano-ameriken. Nèg yo mande 400 mil dola pou yo libere. Epi kounye a, pou jwe, pou kòb sa, l ap peye yon nèg jis Kanada pou l ap pwomote mizik chèf gang nan. Nèg sa al fè pati de asosyasyon malfektè a. Epi gen yon valpa k ekri m la, m tou bloke l, li di m, o, èske w gen pwoblèm pèsonèl a animatè? Ki pwoblèm? Alò, yon nèg ap kore gang, m denonse l, kounye a w rele sa pwoblèm pèsonèl. Se sa, e la n kore gang yo wi nan peyi a. Eben la sosyete e kote? Lòske nou santi sa, nou menm ki sou rezo sosyal yo, nou menm ki se Ayisyen konsyan, nou wè sa son manke dega li ye. Fernando fache, misye move. Fernando Estime wi. Eh Don Dodo fache wi. Misye sò, misye fè yon videyo. Plizyè Ayisyen pa kontan. Anpil Ayisyen, menm Rod Joseph pa tèlman kontan. Misye di men bagay, men misye ap eseye kòm gade bagay yo, paske gen petisyon t lanse, misye ap eseye gade èske li ka, anpil Ayisyen kòmante. Ayisyen t konsyan. Morvan misye move kou kong. Morvan fache. Lundi a, m fè yon emisyon pou m denonse sitiyasyon sa a. Mwen di li pa nòmal, li pa posib. E m te pwente di dwa leta ayisyen. Eben ekoute, pa janm neglije denonse, ok? Depi w gen eleman nan men w, e pa moun k ap voye monte non, depi w gen eleman nan men w, ou ka pwouve sa w di a, se yon fè, pa janm neglije denonse. Nou denonse sa. Nou pase pa tout mwayen posib pou n denonse l. Paske platfòm sa yo, platfòm nimerik sa yo, se pa annik yo annik lage yo konsa. Yo gen moun k ap jete, k ap voye je sou yo. Pa egzanp, ann imajine, lè paj ou gen yon pwoblèm, men li ba w kote pou w ekri. W ale nan èd, epi li ba w aksè pou ekri, li ba w aksè pou voye imaj, pou dekri kisa pwoblèm nan ye nan paj la. Se pa yon bagay kòmsi w annik wè, ou wè Facebook monte monte sou li, non. Ke l te Facebook, ke l te Instagram, TikTok, Twitter, a pa te gen yon nèg la m di w, misye kreye yon kont Twitter sou non m ki prèske a 20 mil moun, epi mwen ekri Twitter, mwen prezante m, m bay Twitter tout evidans ke kont sa k ap itilize non m nan se pa mwen menm, men vrè kont pa m, men non pa m. Twitter mande m adrès mwen, li mande m dokiman pou m ka jistifye ke se bon mwen menm, m ba li l, nan mwen de 24 è l bloke lòt kont lan. Pa gen blag nan sa non. Nan mwen de 24 è, li bloke lòt kont Twitter t ap sèvi ak non Theriel Thelus ki pa pou li a. Enben koute la sosyete. Sa vle di ke platfòm sa yo, lòske gen de bagay ki pa mache, gen yon ekip ki la k ap swiv. M sonje gen yon zanmi la, misye, m di misye ekri m, m pa di l ekri m. E nèg nou di Zuzu a, misye t ap eseye pale, t ap eksplike reyalite etsetera platfòm nan, nou t ap eseye gade tou. Èske misye vyole Règleman YouTube, TikTok, etc. Dayè m t ap kesyone. Mwen menm gen de videyo m pibliye sou TikTok, TikTok mande m pou m efase l. Alòske nèg sa yo pibliye tout grimas sou TikTok, m wè yo la toujou. M pa konprann. Èske misye pa vyole prensip YouTube? Yo di non bagay sa yo. Sepandan, 95, prèske 100 pou 100 mizik misye yo, se vyolans l ap pwone ladan l. Paske YouTube, li bay moun nan posibilite pou l eksprime l. Kòmsi vi prive moun nan pa enterese ekip YouTube lan. Depi w pa ale kòmsi w anfrenn lwa ki kreye ògàn sa, li pa gen pwoblèm avè w. Depi w respekte l. Pa egzanp, yo di w ke pa pataje yon seri de imaj kòmsi kote y ap tiye moun, rache moun, pil dife, pa pataje yo, yo di w sa. Yo di w pa pataje bagay moun ki toutouni. Gen lòt platfòm ki egziste. Si w bezwen pataje bagay pònografik, gen lòt platfòm pou sa. Men si w vin annik sou yon chèn YouTube konsa w pataje yon bagay pònografik, yo ap efase l. Oubyen yo sispann kont lan. Ebyen koute lasosyete. Donk gen de règleman. Men lè YouTube konstate gon pakèt moun, paske gen de bagay ki fèt ke nou pa di, gon pakèt moun k ap ekri YouTube. E se pa kòmsi yon sèl moun. Se de milye de moun. Paske yo ap swiv rezo yo tou. Lè yo konstate gen yon petisyon kote plis pase 20 mil moun siyen. Poukisa petisyon sa a? K ap mande pou yo siprime chanèl YouTube yon chèf gang. Alòske an reyalite, premye erè misye fè, ki bon pou nou. E sa t fè gon bagay l al fè la, n ap nan kò l pi rèd. Misye gentan al chanje non l sou TikTok. Nou nan kò w pi rèd. Gang pa dwe sou moun se yon verite l ye. Ou pa wè poul boukannen t ap bat kò l misye poze l. Lè l bezwen pale kounye a l rele jounalis li yo l gad jounalis. Epi l pale. Pa gen blag nan sa non. Eben sa k pase? Remake misye tèlman misye panike. E sa k fè kontrèman a moun ki panse sa pa anyen e ou t pa konnen si l anyen. Izo panike aprè sa k rive a se l pa t panse l t ap rive. Misye gentan ale l al chanje non l sou tiktok. Nou nan degwenn li pi rèd n ap veye l. Nenpòt jan l chanje la n ap wè l. Pwojektè n limen sou tiktok Izo jiskaske l efase. E Izo se kòmansman n ap fè l pou tout nèg. Zepekenyo nan vizè nou tou. Pa gen blag. Sa yon bagay nèg ap di w oh sa atis li ye bagay epi ou antre nan gang pa gen bagay konsa. M ap gade kòmantè mwen pataje kòmantè Zepekenyo menm kote li ekri anba yon ti videyo mikmik nan karavàn. Pa gen blag la. Paske m di nou, ou wè la son jwèt tout ti vis li ye. Son mouvman gang kore gang. Depi w ap defann gang ou nan gang. Gang kore gang. Moun serye sipòte travay moun serye. Si w pa nan gang, ou pa ka pran defans gang. Ebyen la sosyete, lè YouTube konstate gon pakèt konplent, gon petisyon ki lanse, anpil moun ap pale de dosye a. Gen des ayisyen, gen menm avoka k ap pale. Men, se pa yon bagay vre k al plede nan tribinal oubyen ki bagay, non. Paske YouTube resevwa konplent yo. Epi ekip teknik YouTube analize sa k ap di yo. Paske, e pa paske yon moun annik di w ki pa vle wè w sinon, pa t ap gen kenn chèn YouTube ki rete ankò. Se pa paske kòmsi e yon moun pa vle wè n la epi annik kouri di w e yo report ou oubyen yo di YouTube efase tèl bagay epi non! Pa gen bagay konsa. Paske YouTube tou li menm tou son biznis ke l genyen. Facebook yo tout TikTok son biznis li ye. Yo tout gen kòb sou yo. Sa a di ke ou kliyan yo, yo respekte kliyan yo tou. Moun k ap itilize l, itilizatè yo, yo respekte yo. Moun nan gen dwa. Gouvènman pa ka nik deside di l fèmen tèl chèn non, non. Sou, si gouvènman nik di l sa fòk gen evidans pou l pwouve sa wi. Èske w konprann sa m di w? Men lè YouTube konstate gen yon pakèt konplent ki adrese kont chèn sa a, epi yo al, yo pran tan, e se sa YouTube fè. Pa egzanp, lè YouTube ba w yon copyright, dwa dotè, li pa annik kouri ba ou l epi l efase l non. Li voye yon imèl ba ou pou l di w gen tèl videyo w pibliye, li gen dwa dotè sou li, yo ba w posibilite pou modifye l oubyen efase l. Eben sa k pase? Ekip teknik YouTube lan, yo chita, yo analize tout videyo ki pibliye sou chanèl lan, epi yo rann yo kont ke efektivman nou gen rezon. Se yon chèn k ap pwomote vyolans. Dènye mizik vini, men kote misye sòti vizaj li la menm, jou l jwenn resevwa plak la. Kote w wè vizaj li sòti la, nan dènye mizik la, e petèt m panse misye ka regrèt ke l te fè sa, pa yon pwoblèm. Ok. Kote w wè l sòti imaj li la a, Ebyen se nan mizik sa menm kote misye ap pwomote vyolans. Misye ap pwomote vyolans. Kote misye ap pale w de li menm se sou bal li l kanpe, depi w parèt li ka tire l, ka sesi sela, des imaj kòmsi ki pa kòrèk. E finalman, YouTube estime ke nèg sa a, enègimèn sa a, sansal vagabon sa a, misye pa ka rete sou moun. E depi yè, kont YouTube Izo, li bloke, li pa ka sèvi ak li ankò. Sa son premyè viktwa. E m pral ba nou lòt ti detay. Sa k ap pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Piye kòb pèp la pou y al boule etranje. Pifò nèg k ap pran pòz lidè gen gwoup gang pa yo. Chak manifestasyon k ap fèt, tout nèg ap defann kan pa yo. Yo fè nou pase pou bèt nwa, pandan ke yo konnen tout bèt jennen mòde. Yo met mizè a, bay zam nan geto yo, pou n goumen antre nou. Pou n goumen antre nou. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri, ti pèp nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou, sa fè n di ase, nou di ase, di ase. Move tretman yo ban n fè nou pèdi espwa. Gon ti gwoup ki pap menm travay sou do n k ap fè dola. Dèfwa w pa wè yo, y ap piye. Écoutez la société. E chèn Izo a ki bloke a, s on kòmansman. Pral gen lòt chèn k ap bloke. Pral gen chèn animatè tou k ap bloke. E sa fon nèg yo, e biznis ou genyen, ou pwomote. Non! Gen kòb menm fanmi w bay manje l. Ou gen kont pou rann devan Bondye. E menm nan lopital w ap depanse l, w ap remèt kòb sa. Paske se kòb krim, se kòb san. Dayè fò n ta konnen tou kòman tranzaksyon yo fèt e sa t fè. Mwen panse si leta ayisyen pa konplis, se e pa sèlman chèn nan YouTube fèmen non. Fò yo ekri YouTube. Fò yo ekri FBI fòmèlman pou ankete sou malandren ki te responsab ranmase lajan yo te konn peye chak mwa sou chèn nan pou Izo. Fò nou jwenn adrès, n ap travay sou sa wi. Paske adrès la, nan kontak nou m ap fè la a, li ant New York oubyen e Connecticut. Ant Connecticut e New York. N ap travay. Nou pa bay vag non, n ap travay. Sa di fòk leta fòmèlman, e sa t fè mwen bezwen yon avi de rechèch, m bezwen yon manda kont Izo m pa ka jwenn. Paske m di n sa, m konnen, dayè nou mouri deja. Ou pa wè ki valè atak k ap fèt kont mwen, nou mouri deja. Fòk gen moun kanmenm ki pran responsabilite yo. Si w nan gang, dakò kore gang. Men si w se moun serye ki swete yon nouvèl Ayiti, eben ann kanpe ansanm pou n sove sa. Zafè tout chèf gang sou TikTok, sou YouTube, sou Instagram, ap fè moun menas, sou Twitter, tout bagay. Fòk bagay sa fini. Ebyen koute la sosyete. Gen lòt chèn ki pral bloke pi devan. Rete branche. E kèlkeswa chanèl ki pataje mizik Izo yo, yo nan vizè nou. M kòmanse triye yo la. Pa gen blag nan sa. Se swa w dakò nan gang oubyen w dakò rete moun serye. Apa m ba w feu vert pataje emisyon m yo pito, pataje lòt emisyon ou renmen. Alò se chèf gang nan menm pou w ap pataje mizik li sou chanèl YouTube ou. Tout pral bloke pi devan, rete branche. Ok. Sa di nèg sa ki te responsab nan adrès ke plak la ale a. N ap tande koze trè byento. Kounye a ban m di nou dènye bagay. Avan m al pran zanmi yo. Pa etone gen dwa gen moun la t rele talè ki di sa. Bon m tou pote presizyon avan yo di l. Gen moun ki kòmante ki di ke paske Izo entèlijan. Misye parèt kòm yon stratèj. Men yon nèg ki pa janm konn li, li panse l pi entèlijan pase moun k al lekòl. Misye fè yon videyo pou l di ke, o, m se yon atis kounye a, gen moun olye nou ta kore mouvman atis la, pou m kenbe mizik la, etsetera, e pa bib m te konn kenbe, si n fè, si n fè bloke chèn YouTube mwen, moun pral mouri. Eben, e Izo ki mèt peyi a, kòm li panse l tou pwisan. Li pa vre! Epi lòt bagay, se pa, misye blofè. Si Izo te deside kanpe sou kidnaping, li te kanpe sou tiye moun, li te kanpe sou vòlò, detounen kamyon, epi li te anbrase mizik la vre, m te ka kòmsi di a, misye dakò fè mizik kounye a bay vil on lòt, on lòt oryantasyon. Dayè, se sa wi menm yo rele reyensèsyon sosyal. Misye kapab reyensere nan sosyete a. Men e pa sa l fè. Ou pa ka, ou pa kapab dakò, on sous pa janm bay de dlo. Ça n'existe pas. Sous la pa ka bay de dlo. Pandan, sa di, pou misye ka kontinye kidnape moun, tiye moun, epi li itilize mizik kòm yon parapli pou kouvri zak li yo. Pou lapli, lajistis pa mouye l. Pran sa fè tiktok ak li. Tande byen wi. Sa vle di ke e misye gen 2 sim, tande wi. Sa di kisa misye fè? Pou misye kapab kontinye kidnape moun, li itilize parapli en mizik pou lapli lajistis la pa mouye l. Kòmsi pou katite moun, pou kantite moun nèg yo tiye anba a, pou moun ke nèg yo kidnape, pandan misye pran pòz lap fè mizik, nan anndan chanm ni, manch long ni bò kote l. Nèg yo kontinye ap kidnape moun. Ou pa ka, ou pa ka nan 2 mouvman mèt la. Sa di se, se sou blòf ou ye. Gladys, se sou blòf ou ye. Sa vle di ke kounye a, Eske misye te sispann kidnape moun? Non! Fò nou gen bon sans. Mwen gen moun kap kòmante, oh, ebyen, lè yo bloke l lan la, eske sa vle di li pa, li pap nan gang, li pa, men li te toujou nan gang. Sa di misye ap fè mizik. Hein, Jezi la, misye ap fè mizik pandan ke l kontinye ap kidnape moun. Ou pa kapab yon sous kap bay de dlo. Se swa youn oubyen lòt. Pou misye te serye, li te sipoze abandone zam nan nèt, epi l kenbe mizik. Kounye a, sa misye fè? Okontrè, misye kenbe zam pou l fè mizik. Menm jan Ed Laza. E wè Ed Laza pran pòz animatè pèp, epi l al antre nan 5 segond. E malerezman, e sa m te denonse sou Sexy, e misye pase jan l pase, kounye a moun ap fè rara. Sa vle di ke, ekoute la sosyete. Apa kounye a Ed Laza parèt tout kò l. Nou pa wè dènye videyo a la, l parèt tout kò l. Ed Laza. Epi avan l t ap pran pòz plede. Mwen bon, m se yon nèg beni, Bondye toujou delivre m. M toujou, m toujou, m toujou delivre anba yo. Eben la sosyete ekoute. Zafè moun k ap di o, Izo pral touye moun kounye a, li te toujou ap touye moun. Li te toujou ap kidnape moun. Kidonk se yon BA n poze la, c'est une très bonne action. Se yon bòn aksyon e n ap kontinye poze l. Paske pa gen plas sou rezo a pou malandren, pou malfèktè, pou gangstè. Pa gen plas sou yo. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Jodi a se vandredi, m pral ba nou pale. Nou ka pale sou plizyè sijè daktyalite. Un grand merci à vous. Pòz lidè, gen gwoup gang pa yo. Chak manifestasyon k ap fèt, tout nèg ap defann kan pa yo. Yo fè nou pase pou bèt nwa, pandan ke yo konnen tout bèt jennen mòde. Yo met mizè a, bay zam nan geto yo, pou n goumen antre nou. Pou n goumen antre nou. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri. Ti bèt nwa sa bouke kriye ye. Poukisa n vyole konsyans nou? Fwa sa n di ase, nou di ase, di ase. Kòman n santi lè n wè mas la ap soufri? Lavi a chè, pyès moun pa ka reziste. Inosan ap tonbe chak jou, sa fè n di ase, nou di ase, di ase. Move tretman yo ban n fè nou pèdi espwa. Gon ti gwoup ki pap menm travay sou do n k ap fè dola. Dèfwa w pa wè yo, y ap piye anba anba. Yo gen pouvwa, yo menase n lè n di aba. Franchman, n bouke, n pa kapab ankò. Volim mizè a tèlman rèd, se twòp atò. Nan plas edikasyon yo ban n zam pou n vòlò. Nou pa nan fèt sa yo ofri nou se lanmò. Men kiyès k ap panse pou nou nan sa n ye la pou n soti ladan l? Men pouki yo detwi rèv nou pandan yo konnen se li ki fòs nou? Nèg yo ap kriye, lajan se san, pandan pèp la anemi pa gen youn ba l ti gout. Y al kache lòt bò dlo ak tout fanmi yo. Yo kite yon ti grapday pou nou bloke tout wout. Mesye ban n yon ti chans pou n viv, tanpri. Eben, mèsi tout moun. Avan nou pran zanmi yo, nou pral fè yon ti pale avèk Carly de Sendwave. Carly, bonsoir et bienvenue, kòman nou ye? Ou gon ti detay ke w pote pou zanmi yo, sitou ke konsènan konkou la, kòman sa ye? Ba nou pale avè nou, ba nou yon ti detay. Kòman nou ye? Bonsoir TT, bonsoir à tout fan emisyon sa, show sa. Donk, nou la n ap kenbe e ankò yon fwa, kòm dabitid, nou retounen pou nou jis vin anonse moun yo e jis ba yo, fè yon ti briefing tou sou dosye tikè ke nou te genyen pou mwa de mas la, ke nou t ap bay 20 biyè a, e ke tiraj la te fèt semèn dènyè la. Donk, jan ke nou te di l la, 20 biyè bay, e mwayenn nan, nou gen Etazini ki soti an tèt de lis la, ki ranmase 12 biyè pou kont pa l. Nou gen Lafrans ki vini an dezyèm pozisyon, ki pran 5 biyè. E nou gen Ikrèn, pa Ikrèn, UK, United Kingdoms, ki genyen 2 biyè, e nou genyen Kanada ki genyen yon biyè. Donk, jan ke nou te di l la, li fèt, e moun sa yo nou kontakte yo deja, donk moun yo ki genyen nou kontakte yo deja, e nou rann li piblik, lis la, yon moun kapab ale sou sit nou an, sou sit Sendwave la, e y ap jwenn tout enfòmasyon sa yo ki disponib, e ki sa ke nou vle kounye a la, n ap redemare avèk yon lòt, men ki p ap pran twòp tan, fen pou mwa davril la, se ke nou vle bay plis, nou vle bay moun yo plis chans pou yo genyen, paske remake ke, ou kapab remake ke nou genyen kèk non la ki pa twò ayisyen, ki pa twò ayisyen. Donk, de ce fait, nou ap fè yon dezyèm pati ki ap kòmanse jodi a menm, apati di 14 la o 23 avril. Ou di yo pa twò ayisyen? Gen plizyè ki pa twò ayisyen. Ou kwè pa Dibango? Dibango sou nou wi la. Ann vanse. Bon. Wi, egzakteman. Donk, de ce fait, nou gen apati de 14, jodi a ankò, n ap bay yon dezyèm chans pou ke nou bay 10 biyè ankò. 10 biyè ankò. Donk, pou ke nou kapab gen plis chans pou ke nou genyen. E nou aranje nou aske chak, si moun nan, apati de 200 dola, nou toujou kenbe menm tèm lan. Men sepandan, si li voye yon 200 dola, li vin voye yon dezyèm 200 dola ankò, an nou di ta voye 600 dola, li genyen 3 chans kounye a la pou ke li menm li genyen biyè. Donk, lè sa yo te gen yon sèl chans, kounye a la nou bay plis posiblite paske nou gen 10 biyè sa nou ta renmen. Mwen menm m ta renmen wè se 10 non ayisyen, depi m pa di ayisyen k ap make w la. Donk, ki pran li, sèt se kominote a d'une manière générale nou genyen ki genyen biyè sa yo, men an reyalite, biyè yo, nou ap kontinye, n ap fè yon dezyèm pou mwa davril la la. Donk, nou ap kòmanse jodi a. Tout moun ou kapab toujou voye lajan, kontinye voye lajan pa Sendwave. Donk, apati de 200 dola, ki ap ba w aksè kalifikasyon dirèk. Men a chak fwa ke ou depase 200 dola, pa egzanp, ou pran yon 400 dola, ou pran yon 600 dola, donk chak fwa sa yo w ap gen yon chans anplis pou ke ou genyen yon biyè davyon pou ke pou mwa davril la, ou prale nan nenpòt kote ke w vle, jan n te di l la, nenpòt kote ke w vle sou latè. Sa pa bezwen, ou pa bezwen ale dirèkteman Ayiti, w a chwazi kote w vle ale a. Mwayen nan, n ap peye biyè a pou ou, oke, ale retou, e sesi, biyè a evalye ankò yon fwa a 1000 dola. Donk, e Sendwave Ayiti, nou kanpe la, n ap bay piyay, pawòl la di se sòt ki bay, enbesil ki pa pran, mezanmi ann pote boure pou n ranmase lòt 10 tikè sa a, paske Etazini pran 12 nan 20 an, Nou kontan Lafrans, nou gen yon bèl kominote an Frans ki pran 5, nou gen UK ki pran 2, e nou gen Kanada. Moun Kanada yo leve pye nou, leve pye nou mezanmi. Kanada pa pran anyen? Yo pran yon grenn? Kanada pran youn. Kanada pran yon grenn. Oh, Kanada yon grenn. Etazini toujou nan tèt lis la, gwo lo a. Wi, gwo lo a se Etazini. Donk nou ta swete pou mwa sa a ke nou genyen Kanada ki pran plis, ki chanpyon fwa sa a. E kòm dabitid, an nou lage Etazini twazyèm, nou ta lage l twazyèm. Ou konprann, nou ta lage l twazyèm, nou ta pran Lafrans dezyèm pozisyon, kenbe l toujou. Men m swete se Kanada ki pran, ki ta pran plis biyè pou mwa sa a. Donk se sa ke nou genyen e pou mwa a. Epi moun yo ap toujou kapab voye lajan pa Unitransfer, y ap toujou kapab voye lajan sou MonCash, y ap toujou kapab voye dola pa an dola si moun nan gen yon kont dola an Ayiti, y ap toujou kapab voye lajan yo an dola. Donk Sendwave la, n ap lage, n ap bay piyay, n ap fè kominote a konnen nou, kwè nou, ke lè nou di yon bagay, n ap fè l, nou fè l, nou bay rezilta yo, men yo, li evidan tout moun kapab al gade, e sesi, patisipe paske TT se yon kout men n ap bay peyi a, menm jan w ap bay yon kout men an, n ap bay yon kout men nan peyi a, epi Ayisyen, ann antann nou pou ke nou fè travay la ansanm, pou nou ede moun yo ke nou genyen an Ayiti, fanmi avèk zanmi ki an difikilte nan moman sa a, se youn nan mwayen ke nou kapab ede yo, epi ede nou menm tou. Mèsi. Mèsi Kali, kenbe la, bon travay. Mèsi anpil. Mèsi TT e tout moun pase yon trè bon wikenn e a la pwochèn. Mèsi. Shabazz Bondye beni m. Sa ka pase lakay la pa dous vre. Nou panse n lib, sanble l pa janm sa vre. Politisyen bloke peyi n lè yo vle jan yo vle. Restavèk boujwa yo pran pòz an favè pèp yo ye. Prive nou de tout sa moun bezwen pou yo viv. Aspeli, e sa t fè m souvan pale de Muscadin, Jacky Salomon, se paske se pa fòseman gwo mwayen Muscadin genyen, men sa pa anpeche ke l bay rezilta nan Nip, e s on verite. Gen nèg ki souvan di, oh ou menm, bagay, w ap sipòte Muscadin k ap fè deriv ki deriv. Bon, s on peyi k an deriv, ou pa s on peyi k plonje nèt nan labou. Mwen, lè w wè m di w peyi a bezwen 10 Muscadin an, m konn poukisa m di l wi. Chantal François, si w se bon moun ou pa nan gang, ou pa nan vòlò, ki pwoblèm ou genyen ou ka denonse? Tande wi, si pa egzanp nèg la fè abi, kòmsi pete bal sou inosan t pa konn anyen, ou konprann, kòmsi ti jèn ki leve nan zòn nan, piske nèg la pa renmen fòm tèt li, li tire l, sa n ap denonse l, e mwen menm TT m ap premye denonse l. Enterè Jérôme, paske m pa nan deriv sa yo. Men si nèg la se bandi ke n gen evidans, eleman li lage atè, poukisa m repwoche l la? Oh, dwa zimen, sesi, alòs, dwa zimen menm la Matisan pa ka ale? Dwa zimen, ou pa ka mache Pòtoprens, se nan blende pou w ap fòse kouri kache? E menm blende a menm, sa depan nivo blende a. Gade sa nèg yo fè Eric Jean Baptiste. Sa vle di ke mwen menm, si yon nèg pa egzanp, w ap kritike Muscadin paske misye deside pou l di w Nip la l ap bay li kòm simetyè pou bandi, epi w ap kritike l pou sa, m wè w pa fin bon moun. Se konsa bagay lan ye. M wè w pa fin bon moun paske mwen m panse jodi a nan eta Ayiti pouri a n bezwen plizyè Muscadin. Plizyè Muscadin. Yon fason pou n di w ke omwen, ban m di w, Menm si w wè tout chèf gang ap fè pil rara nan Pòtoprens, depi yo met tèt nan direksyon sid, yo panike. Enhen, depi w wè yo met tèt nan direksyon sid, yo panike. Menm si yo pran chans, yo ka ale, paske sa ka rive. Paske Muscadin pa omniprezan. E pa le Senyè li ye, li pa omniprezan. Sa ka rive yo travèse. Sa ka rive Muscadin yo travèse ke l pa gentan gen eleman enfòmasyon. Sepandan, lasosyete, nèg la, li konnen se yon chans ke l pran sou vi l. Paske l di ben, li prale nan Nip, oubyen l prale nan Gran Sid. Men sa ka rive l pa retounen. E de fèt, gen yon pakèt vre kale k pa retounen.